jodi an se samdi, samdi 18 oktòb 2025. Nou trè kontan pou nou la avèk nou, pòt ouvè. Donk, yon edisyon ase espesyal piske nou genyen 2 samdi depi nou te absan. Donk, se pa fòt nou, men se pito donk travay la ki mande sa, paske dèfwa mwen gen dwa deplase, se travay la k al kontinye fèt, li wa deplase, donk se travay la ki al kontinye fèt, piske nou konnen Tekova ane sa pral fèt Punta Cana, ankò yon fwa. Donk, li wa fè pati de staff Tekova, donk misye te oblije monte Santo Domingo, donk pou l te kapab ale finalize preparasyon, donk pou Tekova kapab lanse ofisyèlman, donk, Punta Cana. E ankò, 11 oktòb, Leroy te an vwayaj, an deplasman avèk le gwoup Zafèm, donk ki te a Paris pou yon dezyèm fwa, donk nan espas Chevreuil, kote nou pral gen tout detay toutalè avèk Leroy. Donk se rezon sa ki fè, donk pandan 2 samdi nou te absan, men nou te fè tout sa k te depann de nou pou nou te kapab genyen de show ki te pre-anrejistre pou nou te lage pou ou nan 2 dat sa yo. Malerezman, donk sa pa t rive fèt. Men, sa ki esansyèl, donk nou la jodi an, e m ta ka di nou, e se gwo maji, m pa konn kiyès ki fè gwo maji sa, donk pou show a ka fèt jodi a. Men, e te gon tristès la, pandan nou fin enstale, gen yon aparèy Leroy bliye l, e gon lòt aparèy menm ki fè nenpòt 30 minit la l pa janm vle limen, a la suite, donk nou wè li pral vin limen. Donk Dye swa loure, show a li rantre lakay nou jodi a. Donk m panse nou pati pou yon bon pòt ouvè jodi a. Leroy, kòman w ye, anfòm? Bonswa tout moun e byenvni nan emisyon an. Byenvni tout moun, e nou konn kijan bagay yo ye. E jis avan m ap di fanatik e pòt ouvè emisyon sa a, e dezole, e nou te miss nou anpil. E elèv regilye ke m ap salye. Efektivman, nou rate 2 samdi e pòt ouvè. E gen moun ki trip sou nou ki di ke e pòt la te fèmen. Men se toutafè nòmal, si pa gen yon pòt ki konn ouvè ki pa fèmen. Li ka fèmen pandan yon peryòd de tan, men pa janm bliye nou ouvè, nou ouvè li lè nou vle, lè n kapab, pou ki rezon se nou ki gen kle a. E kle nou gen nan men nou an, se gran dosye nan HMI la, de bagay ki pa pale, pou tout moun konprann, pou tout moun aprann. E kle sa nou gen an tou, se nou pa nan patipri, nou ka wè se youn nan emisyon deba ki gon balans ekstwòdinè ki fèt ant mwen menm ansanm avèk Aris, paske pati netral nou, nou jere li. Nou pa janm vrèman pran anyen pèsonèl, e se sa k fè travay pòt ouvè a li diferan. E se pa pou nenpòt rezon tou gen de dosye k pa anba tab epi mete l sou tab la, se paske nou menm nou konn kijan nou ka trete li. Se fason sa m ap salye nou, e to be or not to be, m sonje nou anpil, pòt ouvè is back. E prepare nou pou pòt ouvè a, jan n konnen n konn fèt la. Bonswa tout moun. Ok, m konnen strès la te anpil talè a men, e kòman w rive jere ti strès sa, paske se premye fwa n ap fè pòt ouvè. Donk, epi pou n rive la, pou n fin enstale tout bagay, nèt, kamera enstale, entènèt, bòd enstale, tout bagay nèt enstale, epi, hey, nou bliye yon materyèl. E pa la swit, e sleng nan konekte, li pa limen. Monchè, m poko janm viv yon strès konsa. E se premye fwa m wè Aris poze li chita. Li pa di anyen, li ap swiv. Aris li menm l ap jere son yon kote. E mwen menm m ap eseye jwenn ki lojisyèl ki pral pi fasil talè wi. E sa k pòt ouvè a wi. E li relimen wi, bon bagay, thank you wi, Olivier que du Vap ke m ap salye. Wi, tout bagay mache kounye a sou lòt software la. Mèsi anpil wi, que du Vap ke m ap salye tou ki te gentan ap fè tout demach yo. Yeah, ki te gentan ap fè tout demach yo pou l te mete nou live a distans depi New York. Mèsi que du Vibe, se toujou yon plezi man, ti jèn sa yo m renmen anpil. Ou konprann? Bon bagay, strès m sot pran la, se strès kote ke m di definitivman pòt ouvè pral upgrade majorite aparèy ke l gen. Definitivman. Nou oblije. Pou ki rezon? Paske nou pa vle strès sa pran nou ankò, li ka dewoute nou, li ka fè nou pa gen menm refleksyon ankò, menm lè sa p ap fèt pwofesyonèlman ke nou ye, pwofesyonèl ke nou ye, men kanmenm se lavi. Aris. Monchè, jodi an, m t on ti jan poze, m ap swiv, epi m gon ide m ki di mwen pase la, lè m eseye limen l, epi m wè li, m wè li, li fè dap piyanp lan ankò. DAP Piyanp lan. Yeah, DAP Piyanp lan. Epi m just kite l, m just kite l bloke. M poko janm viv strès sa nan vi m. Mwen kite l bloke. Epi se pandan w gade w di woy! Apa l limen. Efektivman. Yeah, apa l limen. Donk, nou lanse. Nou lanse. E gran plan pandan yon ti moman, Aris, m pa t la nan lakou Florida. E absans mwen te gen dwa deranje. E paske m renmen dèfwa, avan m pale de yon bagay pou m prezan, men m pa t ka rive prezan. E pou wikenn ki sot pase la, e m tande gen anpil la muerte de Rolando. Ki jan w ka detaye pou nou egzakteman kisa l ye? Monchè, e ban mwen di w ke wikenn sa a, se te wikenn, e m ta ka di 10, 11, 12, nan Florida, kote te genyen festival ki te anonse, tou sa. E m ap pale de Caribbean Culture Fest, sa, e konsa rele? Wi, wi, wi. Festival Patrick Fab la. Patrick Fab. Yeah. Festival Patrick Fab la, li pa fèt pou HMI la. Pou kiyès li fèt? Kontinye pedale. Bon, petèt plis detay ap vini. Bon, ok, ann avanse, ann avanse. Donk, te gen tou Awoyo, Champ avèk Polo Chicken Orlando. Donk, te met tèt ansanm pou te fè pwogram sa a. Te gen tou le concert de Medjy, Medjy Toussaint. Misye ki ankò fè yon lòt gwo kou. Gen moun ki fout ou al fè pwogram pandan Medjy ap nan yon wikenn. Epi, espesyalman apre 2 gwo konsè ke l fè New York ak Kanada. Yeah. Kounye a pou wikenn, ou konnen gen anpil woulibè, talè pa bliye sa w ta pral di, gen anpil woulibè nan HMI la. Gen de gwo pwomotè tou ki pral eseye kreye sa yo dwe fè pou wikenn nan. Epi kounye a kote yo pral twonpe yo la, motivasyon ki te gen an se te pou konsè Medjy a, men pa pou dot aktivite tankou after party, te gon awoyo, m gon zanmi la ki pèdi anpil kòb. Li gen dwa pa pale, an palan de Polo Chicken, misye pèdi anpil kòb, m ka pale. Non, pa bezwen pale. Hein? Pa bezwen pale. Non, men pòt ouvè fèt pou sa. Lanmò de Roland. Li al pran nan yon, nan enfliyans Trump, li envesti san savwa ki kou k ka genyen apre. Men kanmenm se yon wikenn ki te anonse bèl. Anonse bèl, yon bèl pwomosyon fèt pou Awoyo, Awoyo. Epi ou konn kote nèg yo sòt, m pa pral, bon m pa pral di, Polo se yon nèg ki trè entelijan. Polo Chicken depi Orlando, se yon nèg entelijan, but misye se yon nèg ki tèlman renmen envesti nan HMI. Ki renmen Ann di misye renmen biznis menm. Biznis menm. Dayè misye se yon nèg. Biznis wise. E misye se yon nèg m ta ka di anpil jèn ta ka swiv misye paske mwen m raple m ale nan festival Orlando, m kwè an 2018, donk m ap achte chicken nan men Polo devan l avèk ti bonm nan men l. Ou oblije achte nan men l. Tout moun nèt, kèlkeswa moun pa egzanp ki pral Orlando nan bal, nan festival, w ap achte chicken nan men misye kanmenm. Kanmenm. Se sa k fè misye rele tèt li Polo Chicken. Polo Chicken. Donk jodi a misye gen nenpòt 3 restoran. Vwala. So ki. Misye gen 3 bèl restoran, 3 gwo restoran nan Orlando ki pwòp, ki nòmal, ke tout moun ka al manje. Tout nasyon ka al manje ladan. At the end, misye se yon businessman. Misye se yon businessman. Ok, kounye a la, yon businessman tou, dèfwa fò w fè kalkil ou yo byen. Wi, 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 wi. Champ dènyèman sot ap afwonte oubyen sot ap pase nan dè enpas ki pa, ki konplike pou li. Se de nèg ou mèt peye l la, l p ap pase Revolisyon live. Se nèg la, gen de nèg li te konn ap fè biznis avè yo, li pa fouti parèt nan moman an. Pou ki rezon? Paske gen yon pakèt dou. M ap yon ti jan kòde. Gen yon pakèt dou. Ok, misye dwe. Hein? Misye dwe. E ba yo t al lekòl sa ki fè. E ba yo t al lekòl sa ki fè. Yo fè yon ti jan konplike istwa a. Misye dou. E pa dou nan sans li poze non. Wi. Dou. Men kanmenm misye se yon nèg ki fè anpil. Se youn nan ti jèn pwomotè ou te wè espwa HMI la. Gon dènye kote ou te ka di Champ ka ranplase Rodney Noel. Espwa HMI la nan jèn pwomotè donk li te Li te Champ a yon epòk. Yeah. Men ki te yon ti jan vin twò ekstravagan, yon ti jan petèt tou konplike lavi l, epi zen pete. Kounye a, ou vini avèk yon tèm pandan yon konsè Medjy nan yon wikenn ki dedikase espesyalman a Medjy. Men m pa t prezan, m te an Ewòp, men m te gentan konnen dega sa yo pral vini. Egzanp, ou rele yon aktivite Awoyo ki se youn nan dènye pyès ke Medjy sòti. Kòmsi nan yon ti mo tou piti, ou tou ap pwomot Medjy. Pandan w ap pwomot Medjy avèk Awoyo a, ki se yon sware ke w ap fè, tout avantaj yo ap rete pou Medjy. Ou wè sa m vle di w? So, lè l rete pou Medjy konsa, Medjy konfòtab li menm. Medjy konfòtab. pandan Medjy konfòtab la, se pou li l ap bon. Men Patrick était un fou pandan wikenn sa a, pandan wikenn sa a, se le moman w al chwazi fè yon festival ki pa gen rapò avèk Medjy. E yo te wè tout anvi jèn nan pou Medjy. So, pito nèg sa yo te fè yon retrè, ban m pa foure tèt mwen la, ke m al la. Se la m vin twouve Polo kòm yon biznisman tou, li antre, li pran nan enfliyans Champ, l al envesti nan yon pwogram ki rele Awoyo, ki gen rapò a Medjy, ki se yon after party. E 2 semèn pli ta, ou tande Tony Mix anonse after party, ou tande Hollywood Live anonse yon after party. As a matter of fact, n ap salye Hollywood Live, se la pòt ouvè fèt. Hollywood Live, sponsor ofisyèl emisyon sa. But nou menm, e konsa n fonksyone, sa pou n di a n ap di l. So, pandan tout bagay sa ap fèt la, tout avantaj yo t ap pou Medjy. Kounye a, lidyo pou wikenn sa, se Patrick Fab. Si m ap pran yon pwomotè tankou idyo, se Patrick Fab. M pral konprann Champ ki konn fè biznis ansanm avèk Medjy deja, an palan de Enposib alepòk, ki menm konn gen biznis ansanm avèk Joey Dwèt File, eksetera, avèk Nu Look, Klass, e ki pèdi petèt tout avantaj sa yo, ki te gen Zafèm tou an epòk, ki vin pa t gen mwayen, li te oblije al rele Harry pou vin patnè pou yo te fè M3, ki se nan pi gwo siksè oubyen dènye siksè Champ nan fè aktivite, men apre sa defisi total nan tout aktivite ki anonse. E menm Gérald tou pèdi kòb nan envesti ansanm avèk Champ. Ou konprann? So kounye a la mwen menm fò m on ti jan vin kapon. Fò m, se oubyen m ret tann kilè Champ ap pran men l ankò, kilè Champ ap vin avèk yon lòt apwòch pou pa gen de dega. E sa k fè, nan tout sa k sot pase sou wikenn ki sot pase la, si gen yon idyo l rele Patrick Fab avèk Caribbean, kijan? M bliye non l wi. Ou konnen m te konn al ladann? M pa konnen, m pa mal ladann. Hein? M pa janm al ladann, m pa konnen, m pa sonje non an. Li te bèl, se te yon bèl festival lè l kòmanse. M pa sonje, m pa sonje non, m pa janm al ladann. Epòk m te konn al ladann nan, m pa konn, e pa paske m te konn al ladann non, li te bon. M pa konn, men m pa janm al ladann. Non, ou potko stab isi. Menm ke m, men m te toujou, lè l ap fèt m konn la wi. Ou toujou la ou pa ale? Wi. Men w al nan bal yo. E m kwè gen bal ki konn fèt la m vini, men pa pou. Lè yo fèt nan Hollywood. Depi yo fèt nan Hollywood m ap la, men pa pou bagay nèg festival m vin nan bal. Wi, men Patrick fè anpil erè, ou konn sa, men fò n fè yon jan pou nou ede misye. Misye se yon gran pwomotè. M panse Patrick merite konsèy. Wi, se yon gwo pwomotè, ou konprann, men dèfwa, gen anpil ti plen pou misye. Bon bagay si m di la Patrick ka lage tout bandi nan mouda m Florida la. Si gon pwomotè ki dwe tout peyi a la e Patrick. Misye dwe tout Florida, li dwe Sendomeng, li dwe Patrick pote kòb tout kote. Patrick Fab dwe tout peyi a la nèt. Patrick pote kòb tout kote. Men li gen djòl dous, li ka konvenk nenpòt moun. Men Patrick, se youn nan nèg ki travay di, ki travay di. Moun ki di m festival la Culture Fest. Hein? Moun ki di m festival la Culture Fest. Culture Fest, Culture Fest, Culture Caribbean Fest. E sa wi, Culture Caribbean Fest. Kòman? Kijan l rele? Oh, m bliye non. Bon, m te konn non bagay. Ok, al tcheke, al tcheke. Paske m pa sonje. Culture, culture, culture. Ou te ladann, gon epòk ou te cho, ou te alèlè Non, lè sa m te ladann, m ap sonje paske m ap pwomote yon bagay. Depi wè sa yo di w, depi wè w pa ka sonje non festival yo di w. Hein? Depi wè yo di w, Patrick di w. Non, Patrick pa ka dwe. Patrick dwe m wi, men e pa kòb festival. Oh, e pa kòb festival la? E pa kòb kilti. Epòk m te la, pa, e sa m di w, o debi, lè w te wè festival sa, li te gen yon valè sou li. Men petèt, Patrick tèlman anvi fè twòp. Li gen madan Gougous. Li gen dis, li gen dat. Dèfwa fò ka koule. Kounye a, ou tèlman de. Oh, bon, bon. Yo lage non an. Caribbean, Kevin Caribbean Caribbean Culture Fest. Oh, bon. Caribbean, yes, Caribbean Culture Fest. Mèsi, Papa Lame. M pa t ap janm ka sonje. Ki se Caribbean Culture Fest. Ok. Kounye a, sa, youn nan bagay. Kevin tèt kontak e Bradenton, anfòm bon bagay. Wi. M pa t ap ka sonje, non. Wi, youn nan bagay nou pral fokis sou sa, ki se échec de l'année. Dayè, sa k sot rive Caribe. Pi gwo desepsyon wikenn nan, wi. E pa menm pou wikenn nan. Nan tout festival k ap fèt nan listwa. HMI se Caribe, ki jan ankò? Regade ankò mwen. Talè, talè, talè. Caribbean Culture Fest. Caribbean Culture Fest. Ok, n ap sonje sa. Papa Lavi di sa. Bon bagay. Yeah, Caribbean. Stéphane, nou pa pè moun. Yeah. Wi, Montréal reprezent. Montréal, Canada. Caribbean Culture Fest. Yeah. O debi, se te youn nan pi gwo pwojè apre Madan Gougous ke Patrick Fab te gen. Men dèfwa tou fò byen kalkile ki sa w vle fè. M panse Patrick merite de konseye, de moun ki ka ede l, de moun ki ka di l Fò w aprann koule. Sa ka rive yon ane ou pa ka fè festival la, ou pa fè l. Apa Dayiti sa rive l plizyè fwa. Dayiti rate nan lakou Orlando 2 ane. Ankò yon fwa nèg sa yo men kijan yo ye, yo toujou ap chanje ekip. On ne change pas. Une équipe qui gagne. Voilà. So, lè w ap chanje ekip konsa epi gen de line-up, pati pri, gen de bagay ki dwe fèt ou pa fè l, gon motivasyon ou retire kote piblik la pou yo pa deplase. Kounye a ou pral di se medya ki di, se medya ki dat. Patrick Fabre degrade tèt li nan wikenn ki sot pase a la. Monchè, Kòm ti pwomotè. Ban mwen di w, m ap gade. Li mèt fache nèt avè m. M ap gade, pa egzanp, paske m ap chèche, paske mwen sou wout m ap sòti Orlando, paske nan wikenn sa m te Orlando, epi m ap chèche festival la, live, sou tout platfòm yo. Ou t ap fè ti gade? Men, brother, moun k ap fè live lan, kamera rete yon sèl kote. Tankou jan kamera rete brake sou mwen la. Li rete yon sèl kote. Mwen dèfwa, kèt, m ap gade pa egzanp atis yo, nèg k ap pèfòme anlè yo. Di kèt man, nèg sa odasye anpil. Se pa odasye sèlman non, e kòb la wi. E bidip yo bezwen fè. Depi yo fè bidip. Anndan vid! Men gen de imaj ki rive sou mwen. Mwen wè Ayisyen M pa menm kwè l fè 300 moun non. Sorry. M pa konnen, m pa kwè l fè 300 moun non. Men medya k pi odasye a, met kamera sou mwen. Medya k pi odasye a, m ap salye frè m Juancho. Tele Pap. Wi. Medya k pi odasye nan Florida a, se Juancho Pam ki fè foto k ap poste, ki fè videyo k ap poste, tankou it was a good weekend. Mesye, lè sa pa bon an fò n di l, se la, se pi, nan tout sa k gen rapò avèk, ki jan w di bagay sa a, ki gen rapò a festival, se premye fwa yon festival pran desepsyon sa a. Se pi gwo desepsyon, m anvi anplwaye yon tèm Ayiti, festivalèsk. Ede m non, Aris. M ap pèdi. M pa nèg Okap menm jan a Jojo. M ap bliye. Se pi gwo desepsyon yon festival pran. Se oubyen w cancel, misye te dwe cancel. Wi, li te dwe cancel. Li te dwe cancel, epi relax. Kounye a, ou kontinye ap mete sou dèt ke w genyen deja. Patrick pa pre menm, menm mesye. Antouka. Ay. Antouka. Non, m panse cancel a se t ap. KGB egzakteman, yo te dwe cancel. Yo te dwe cancel. Non, e cancel a, se cancel a li te. E cancel la te. Konprann? Li pa koute w anyen. Lè w rive nan moman sa la, pa egzanp, ou gade ou wè, ou pako gen menm yon 200 tikè ki vann. Why ou al kontinye? Figi di. Hein? Figi di. Pou yo ka di w te fè festival? Non, li just pa make sense. Men pa bliye tou gen de modèl kòb ou fin prete, fò w fè l tou pou w ka jije kòb pèdi wi. Bon. On kou smart tou wi, gen sa tou. Non, gen sa tou. Ou wè la, pandan li, il était l'idiot. Konprann? Il était l'idiot. Gen sa tou. Il était l'idiot. Men il faut admettre le fait que l pa cancel son kou fò. Misye smart. Bon. Malgre ke l son idyo pandan weekend nan. Antouka. Bon, antouka, ke, e, gen KGB Advertising ki di m li pa konn a ki kouraj djaz yo jwe nan festival. Figi di. Bon, nèg yo ap sove yon monnen. Men Patrick dwe yo tou wi la kounya. M pa kwè tout touche non. Yo gen dwa gen yon ti depozit nan men yo. Men Ban m line-up la. Sa k te gen nan line-up la? M kwè te gen T-Vice, te gen Vibe, te gen Ekip. Kiyès ankò? M pa raple m. Ekip tou? Gabel, Bedjine Cadillac te ladan l. Bedjine Cadillac, wi. Kiyès ankò? M pa raple m. Men se yon bagay konsa l te ye. Non men ou konnen line-up la pa t fèb. Ou konn line-up la pa t yon line-up ki fèb. Se yon line-up ki bon. Ban m di w, ou gen Bedjine Cadillac, ou gen Gabel, ou gen T-Vice. Ou gen Vibe. Ou gen Vibe. Yeah. E yo chak sipoze ba w 200 moun nòmal. Ou gen 800 moun asirans. Pandan Medjy sot fè prè de 5000 li menm pou kò l. Pa gen anyen ki di w li fè 5000 tou. Non, anviwon. Non, nou poko debat sou sa. Non, anviwon, wè, nou pral tounen, men anviwon. Anviwon. Wè. Men, lè w gen redevans devan yon pwomotè, w ap sal pwòp tèt pa w oubyen wanna be in a line-up. Ekip se foli line-up li te gen, but nou konnen pou Bedjine Kadilak t ap toujou la. Ok, José Gabriel di mwen ekip Bedjine Kadilak pa t jwe. Bon, ou konnen m pa t swiv, m pa t vrèman swiv bagay sa. Ah, ben so Patrick p ap bay rès kòb la. Wi, gen rès kòb li p ap bay. Yo pa vle pran wont lan. Men, e José Gabriel, leve regile sa son Wi, wi, bon bagay cheri doudou. Bon bagay, bon bagay. E, men, M panse festival sa al mande repanse. On sèl bagay m konnen T-Vice pa tap cancel non papa, lap fè bidip la wap peye l wi papa. Wap peye l. Depi w te mete l nan line up la T-Vice pa nan tenten. Wap peye l Se pa li. Le ou la fason wap peye l. Ou konn ki pwoblèm ki genyen tou Aris? Yo toujou ap met responsabilite sou djaz lè moun pa sòti. Ou son pwomotè wap fon pwogram, peye lajan pou yo pwomot ou. Gon pakèt pwomotè kras oubyen patizane tou, gon pakèt nèg tou ki nan de platfòm pa yo, yo tcheke yo, a ou pa bezwen lòt nèg non. E la pran lanmò a tou. Gen anpil nèg medya tou nan lòt platfòm tou ki fè tenten, ki voye tenten. Nan pran pòz y ap frape lestomak se yo ki ka fè moun sòti. Bon ou pa nèg lari, ou pa konn nan barbershop, ou pa konn fimen bòz avèk vagabon nan lari a, ou pa gen, ou pa nan domino, ou pa gen fanm, ou pap sòti avèk fanm ki gen studio, ki gen baz, ou pap fè babekyou lakay ou, ou panse ou ka motive moun sòti? Sèl ou menm. Gon pakèt nèg la k ap fè 1000 moun, wobo. Chita, ranse, chak jou. Ranse, pale tenten, epi pandan se tan, ou touche kòb pwomotè a, epi moun nan pa jwenn rannman. Men menm depi m ap pwomote yon aktivite, gen kòb 50 moun a 100 moun fò w ban m. Depi w pa ka ban mwen l, peye lòt nèg yo. Ok, o kreyòl la te la tou wi. Kreyòl la? DJ Boulette, P12, Gabel, tout moun sa te la. Non, kreyòl la prete. Tony Mix te la. Non, tande, kreyòl la prete. Pa vin bòykote emisyon an la non. Y ap bòykote emisyon an. Kiyès sa? M gentan wè sa. Koudjay. Ay tan pèdi. Men Koudjay te la, li bon la kounya. Wi. Tande. Tande. Ti Joe ap toujou jwe paske Ti Joe renmen patizan. Wi, wi, l ap sipòte Patrick. L ap toujou sipòte Patrick, se ajan booking li. Yeah, yeah. Ti Joe te vin sipòte Patrick Fab. So li jwe kanmenm? Li jwe, wi, wi. Bon, se ekip li. Devan konbyen moun? A, on 150 moun yo. So, an un mot, te gen 150 moun? Anviwon 200 jiska 250. Rele GS pou mwen. Poukisa? M bezwen mande w GS. Non, ann avanse. GS se youn nan moun ki responsab Wi, lojistik, stage management, lojistik. Ann avanse, ann avanse. Non, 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 non. Pa al kwense nèg la. E pa kwense m pral kwense l. Nèg la. GS se ekip nou. Pa pral kwense nèg la. Ok, as a matter of fact, gen konfrè nou KGB Advertising ki ap fè yon bèl travay la pou mizik la, ki di instead of kreyòl la, se te Apachidiz ki jwe. Kousmòt. Ah, m gen moun ki te la tou ki di kreyòl la jwe apre, papa. Jojo Lòkè te la. Djouly te la tou. Djouly te nan line-up la? Wi. Limena pa al nan festival. So, fanatik Djouly yo se Limena yo ye, brasèz, fanm ki pase anba rak bwa, fanm ki pase Meksik, fanm ki dèyè dyaspora, fanm ki dèyè nèg pou peye bil, fanm ki gen kòb. Fanatik Djouly yo e sa yo ye. E menm jan w fanatik Florence, se fanm ki fè kò yo. Fanatik Blondedy, se fanm ki fè kò yo, sa k ap vann krèm. Sa ki pase krèm ki fanatik yo. Mesye, mwen ap mande pou rele GS, m pap rele GS. Non, m pral rele GS la, talè. Non, e prensip li ye. M espere GS pa nan avyon l ap travay. Ban m esplike nou bagay. Talè. Non, men GS fè pati de pòt ouvè. Ah, mon Dieu. Oh, men GS pa reponn. GS w ap reponn. GS nan avyon, Lewa. Nan avyon. Li son. Ok, ok, li nan avyon. Oh, GS branche. Ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa. GS branche. Ann kite sa la pou l pa fè zen. Ou konprann? Ann kite sa pou l pa fè zen. Ki zen, bre? E bay verite nan pa. Ok, ann kontinye. Ann avanse. Te gen Rutshelle Guillaume tou, bon, o festival la, jan m di an, se te kanmenm youn nan de pi gwo desepsyon wikenn sa. Poukisa? Paske on line-up konsa ki gen T-Vice, ki genyen Kreyòl la, ki gen Tony Mix, ki genyen Kenny Haiti, ki gen P12, ki gen Gabel. Bon jan w pral byen depoze la. Ok. Donk, on line-up konsa jan m t ap di a, ki genyen tout moun sa yo, Gabel, ki genyen Ekip, ki genyen T-Vice ladan, ki gen Kreyòl la, Kenny Haiti, Tony Mix, pa ka reyini 500 moun nan FIU, m panse se te pi gwo desepsyon wikenn nan ki sot pase la. Epi sitou al fè l FIU, se pou ka jere kou yo. E sesi se lakay Patrick Fab, se la Patrick Fab toujou fè Madan Gougous. Donk sa vle di, e misye wè l pi fasil pou li. Donk la, moun yo ap kapab ale pi anba pi fasil. Ou konprann? Donk misye fè l la, men se pi gwo kalòt m panse Patrick Fab pran nan zafè òganize aktivite kiltirèl. Ok? Caribbean Culture Fest wikenn sot pase a, se pi gwo desepsyon an. M pa konnen kisa Patrick pral fè, si misye ap bay vag oubyen l ap kontinye, men m t ap fè yon ti kanpe. M t ap fè yon ti kanpe. Ki Patrick ki pral bay? Bon, ok, bon, ban m di w, sou mwen, tande, kòman pa, kòman w vle Patrick bay vag? Se sa anpil moun pa konprann nan etchema la, gen de bagay ki dwe pale. E sa k fè mwen menm m p ap janm ka sousou nèg. Menm lè on nèg m konn gen de ti dil, silans tout bagay nèt. Menm lè ou konn gen dis, ou konn gen dat, pou kantite dèt Patrick Fabre genyen, kòman w vle l kanpe? Kisa w pral di tout moun sa yo, fò kontinye ap bay espwa. Se kòmsi ou leve yon jou epi w di Madan Gouze pap fèt ankò. Sa w di Patrick fè? Pandan dènye sous revni Patrick se Madan Gougous. E de Madan Gougous se sa k fè l te vin kreye kijan Caribbean, Caribbean Culture, Culture in English, Culture, yeah, Caribbean Culture Fest. Kounye a, kisa w pral di tout moun sa w dwe yo, san ou poko konn kote ki lè w ap remèt kòb? Sa se youn. Kounye a, ou pa fè l ankò, gon pretèks ou p ap genyen ki pral dezavantaj ou, ou oblije kounye a kontinye bay moun sa yo espwa ke ane sa l ap bon. E Patrick pa pral itilize Madan Gougous pou l peye sa yo, men de preferans peye Caribbean selon moun ki envesti nan Caribbean yo. Festival la. Ou wè kote m ye avè w? So, nan pozisyon Patrick la, tout va mal. An nou di pito, konsèy nou ka bay Patrick, se ke pandan l ap fokis sou Madan Gougous, ki yon aktivite ki reyini anpil Ayisyen nan Florida, ke trè byento la yo pral redemare la, disi mwa fevriye oubyen mas, m kwè. M t ap tou fè se festival la nan fen bagay sa m fini. Men gen de nèg tou yo saf, Patrick son nèg ki saf. Gon kòb ou fè nan Madan Gougous, nan final la ou fon mini festival. Misye te dwe retire Caribbean Culture Fest epi mete Madan Gougous Festival. Festival. Nan fen chanpyona. Nan fen chanpyona. Li ka fè l pito l te rele pati sa l sot fè a la. Paske la kounye a patizan, misye boule. Misye boule. Non, misye boule. Lè w fè yon festival gen tout moun e ki pa menm reyini an di 500 moun. Yon gwo afich konsa, yon gwo line up konsa w a reyini 500 moun. Kou a boule menn, mwen sa fè m mal. Li eseye l nan Moni, Momi, Mo, ki an? Nomi Village. Nomi Village anba nan Menm konpa festival eseye tou, la Muerte de Rolando. Pa de twa chèk k ap fèt la tou. Men m panse youn nan de pwomotè ki dwe fè yon travay eksepsyonèl nan kalandriye yo, nan pèsepsyon ke yo genyen, nan sa yo kreye deja, nan kredibilite yo genyen deja, m konnen gen de pwomotè ki dwe travay sou pwòp tèt pa yo, jiska twa. Mwen panse ke youn nan premye pwomotè a la pa rapò a dega k sot pase la pou li se Patrick Fabre, dezyèm nan se Rone Noël, epi twazyèm nan se Richard Hubin Venus Production nan New York. Pa bliye dènyèman m te eksplike nou ki dega k fèt, le fè ke misye te mete Venus Production k ap prezante le grand concert d'Aly Larivière nan Madison Square Garden. So kounye a Arly fache avèk lòt ekip li, ki fè misye retire l pandan li te gentan prente 15 mil flyers. Men Richard Hubin toujou gen entansyon pou li vann Venus Production. Non men, e pa li ki t ap òganize sa. Non men, e kot Sinè a k ap kowòdone tout bagay, poukisa afè l pa ka la, pa ka la? Non men, men on konsè Arly Larivière nan Madison Square Garden, Arly ap toujou bezwen tout kredi a pou Arly Larivière, monchè. Arly Larivière, mon ami. Arly Larivière Production. Larivière Production. Richard fache. Larivière Production ki On vous donne des informations en même temps, mais on raconte, on explique. On continue. E apa de festival lan. Switch. E Awoyo. Ki te genyen Bedjine, Cadillac, Vayb, Tony Mix. Menm jou a? Wi, menm jou. E non, nan sa fèt nan samdi li menm. Aprè Medjy. Medjy a te nan vandredi. Medjy nan, Medjy fèt nan samdi. Keep going. Yeah. Medjy fèt nan samdi. Epi, tout sa yo se after party. Awoyo se after party, Tony Mix ki te la se te after party, Rutshelle nan D4 se te after party, te genyen tou Kreyòl la te dwe jwe nan Tchouf Lounge, m kwè si l jwe, m ba videyo. La Muerte. La Mort de Roland. Donk tout sa yo se te after party. Apre Medjy. Des woulibè ki t ap pwofite de konsè Medjy a. Donk, Awoyo, jiska prezan m poko janm, yo di m inè pwogram poko kòmanse. Bon, depi w tande inè pwogram poko kòmanse, Lamò. Vle di y ap ret tann moun. Moun yo pa janm vini. M pa konn sa k pase. Donk, ou wè gwòsè m tou. Yo pa dekoupe sal la. Sal la rete jan l ye a. Youn nan pi gwo manti ki fèt nan M2, èske mèt pedale? Ann lage nan, ann fè ti lage. Èske w vle? Lage, se pòt ouvè. Youn nan pi gwo manti ki fèt, se te album release party Bedjine Cadillac nan M2. Youn nan pi gwo fake. de reyisit on sware. An dezyèm se Nu Look, an twazyèm se Klass. Rezon. Distribisyon de tikè, men vas ravin, gon ravin anndan M tou. Ravin sa, si w pa ka mete 800 moun ladann, e ravin ou fè. Ou pale de anba a? Yeah. Devan stage la? Lè w ale nan VIP yo, kit sou corner yo, jiska santral la, fòk ou vann le minimum pou gon ti look good si pa aza kamera ka rive or switch. Mwen menm, Bedjine Kadilak M3 a, se te yon echèk total apre yon distribisyon de 250 VIP and lòt bagay complimentary ke yo te fè kado. Bon, ann di, mwen ban m di w gen bagay ki enpòtan nan sa. Men kòm gen de bon kameramann, gen bon kameramann. Youn nan bagay ki enpòtan, pa bliye pa egzanp, moun k ap fè fèt sa yo, bon, se vre se pou Bedjine ak Kadilak ki te ye, men gen de sponsor tou. Gen dwa gen yon sponsor. Kòb pa pèdi. Wè, kòb pa pèdi. Gen dwa gen yon sponsor ki kouvri 250 oubyen 300 tikè ke yo fè kado a. Ok? Donk ki pa pwoblèm. Kounye a, moun k ap fè fèt la kounye a li menm, li chwazi de baz, ok, li fè kado tikè. Vini, paske fò w voye yon imaj kanmenm bay sponsor a. Ok? Majorite festival, gwo evènman k ap fèt yo, ann di si anndan ka pran yon 10 000 moun, w ap jwenn kanmenm yon 1000, yon 2000, yon 3000 tikè kanmenm de koutwazi yo fè kado. Donk ki pa pwoblèm, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Paske pa bliye, hey, se album release li ye. Ok, ou di album ou bon, ou sesi ou sela. Donk fòk la, fò w met moun anndan. M pa bezwen konnen ki estrateji. Depi w mete moun, imaj ki vin deyò a li bon, pa gen pwoblèm avèk sa mwen. Ok. Kounye a la, gon lòt bagay m pral di w tou, Aris, m ale nan santral la. Te gon fake revolisyon ki lanse avèk des idiots venant de nulle part, qui sont des Haïtiens bien sûr, ki vle parèt tankou moun, e m toujou anplwaye tèm sa, sou moun m pa vle di popilè pou sa. E pran pòz angan, tout angan se dèyè telefòn. J'ai entendu un certain de Minel ki te fè des routes pou l te rive Ozetazini, pase tèl enpas, ki fè kreye premye buzz pa rapò a fant dèyè li. E on janmsotba blofè, mantè, scammer pandan dèzane, e ap fè kòb sou moun, moute ap vin frape lestomak, rete dèyè telefòn, ki pa janm sòti. Dayè tout gonfle gonfle. Men m pa pral antre sou nèg k ap di yo milyonè ou 10, epi k dèyè telefòn ap fè yon revolisyon. Depi kilè revolisyon konn fèt nan peyi entènasyonal, ou pa nan peyi a, ou pa ansyen tonton makout, ou pa t lavalas, ou pa t pèp k ap fè dechoukay, ou pa t lè, non pa lè boukanye non, kijan yo te rele revolisyon ke n te fè nan peyi nou an, ou pa sou beton an, epi ou gen foli revolisyon. So, se volè, mwen m konn se de volè, de cyber volè, oubyen de cyber chief, ki yo di, ki yo di vòlè, thief, ki gen de moun ki ap peye yo pou yo kreye yon pèsepsyon. Yo kreye yon pèsepsyon revolisyon pou yo reyini de timoun ki gen foli tou, ki egri, ki fristre pa rapò a jan lòt moun ap fonksyone. M pa ka viv nan yon peyi entènasyonal e se pa renmen m pa renmen peyi m pou panse ke ou gen, ou pi renmen peyi m pase m, pandansetan mwen menm chak vire tounen m ale. Jan m sot ba, konbyen fwa l al Ayiti? Konbyen fwa l al Okap, l al Gonayiv, Okay? Konbyen fwa l desann nan geto? Mwen menm sa gen poko gen 4 mwa m te nan peyi m. Ayisyen k ap soufri konn sa y ap soufri, men pou ki rezon kounye a lòt Ayisyen ki chache lavi yo lòt kote pou yo an sekirite, pou yo pa mouri, gen fanmi yo ki chwazi rete yo voye pitit yo al lòt kote, yo menm yo rete yo ka mouri, men nan espwa pou pitit yo safe, gen yo voye yo Sendomeng k ap pase mizè. Mwen menm m te Sendomeng lè sa rive a. Mwen menm pandan m pral di sa jodi a la, ni jan m sot ba, dènyèman m te wè l te vini yon lè m t ap fè yon wikenn te Kòva, m te fè yon bot, misye te vini, avèk ki fanm li te ye ke l te peye 3000 dola pou te sòti avè l pandan wikenn sa Sendomeng. Nenpòt kote m jwenn misye m ap bat li. Jan m sot ba. M ap jwenn li. M ap jwenn li. E m tande chèf, menm lè l ap travay pou gouvènman, ban m mete gran ekran. E konsa m fonksyone. Menm lè m ap travay pou gouvènman. Ou konn pou ki rezon? Se vagabondaj ou pran yon mèd. Se yon kesyon ou sou TikTok, gon pakèt moun ki kwè nan ou, pandan w ap vòlè yo, epi w ap vin pran pòz 10 ou. Kiyès ki ka fè revolisyon? Se pa, an nou di pito nou gon pakèt Ayisyen ki vin lach, Ayisyen lontan te, mwen, m lach tou wi, m pa pral retire tèt mwen. M lach tou, konn sa fè m lach? M te dwe ap pale de libète, sispann kidnaping eksetera. Menm se nèg Gonayiv, nèg Raboto, m konn sa peyi m fè deja. Men dènyèman an Ti Wil mouri, ki se yon revolisyonè. Lè peyi konn bagay, tout moun ap pretann kilè Gonayiv ap leve. Men kounye a, ann pa rete la sèlman. Nou pa janm kouri dèyè 7 vòlè Ayiti yo e kounye a n ap kouri dèyè Ayisyen ki ap sòti al fete. Talè wi, dè mizisyen tou. Fò yo viv. Mizik, mizisyen an se e jwe l jwe pou l viv. Vwala. E sa m pral di w. Menm jan pa egzanp, e ou leve chak maten, jan m sot ba leve, lòt la leve, y al travay la. Ebyen, mizisyen yo, lè yo vin. Sou TikTok, fò byen di w, sou TikTok. Sou TikTok. Lè yo monte stage an, se travay yo vin travay tou. Oh, talè, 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 talè. JS anfòm? Woy! Anfòm wi, ou menm? Anfòm wi, e kote w ye la, frè m? Motherland. Oh, Motherland, Ayiti wi? Wi. E, ok, m pa vle fè w sa paske ou fè pati de Pòt Ouvè. Ou live sou Pòt Ouvè. Èske ou ka ban m yon chif de Caribbean Culture, yeah, Caribbean Culture Fest? On chif? Konbyen moun? Yeah. Sa m bezwen. Lapli, te gen plis lapli ke moun. Oh, ou tande sa l di? Te gen plis lapli ke moun. Nou konprann. So, sa vle di lamò de Roland? Non, Roland te anba dlo, Roland te mouye anpil, anpil lapli. M ap salye Aris, zanmi pa m, Aris Sòpsèn. Ok, so kounye a, wi, wi, bon, non men li viv li, li veki, misye son moun ki neutre e ki fè pati de staff la. Men lojistikman, kijan w te fè manage tout echèk sa a? Non, non, men se te gen gwo pwoblèm. Ane sa Patrick al pran yon konpayi ki ke l te vle bay sipò, kòm se nèg lakay, men konpayi an ti jan kaka nou, nan sans ke pa t gen staff, e m tande ke staff yo t on ti jan pè ke de malfra k ap pale kaka yo, so, eskize, wi, m nan emisyon. It's ok, it's ok, sa k pòt ouvè a, cheri. E de yo n t ap pale la, de vòlè. De tenten yo, mesye yo, staff la t on ti jan pè, alò staff se ekip son an, ki fè ke yo pa t gen efektif. Imajine w mwen menm, Jean Raymond, E nou wè l kal pa kal nou oblije ap m ap premye fwa m lan son konsa m ap pede monte son anlè lan kab tire bagay bon brèf a 7 è edmi festival lan resi kòmanse nou kòmanse ak T-vice men lapli pa ede tou donk se te vrèman yon bòdèl bon gen de djaz ki te cancel depi anlè an rezon ekonomik paske si pa gen moun si gen lapli nou gentan wè bagay pral pase yo pa vini ditou e avèk sa k te la nou eseye manage yon 10 12 minit pou tout moun malgre sa. Malgre sa, nou pran frap la. Nou fè ekip avè, wè, kanmenm, gwo frap. Non men èske w dakò ke Patrick pa t oblije fè festival la ane sa? Patrick pa t oblije fè l, sepandan lè w ap fè evènman d'envergure konsa, ou sansibleman oblije fè li. M aprann sa de plizyè moun, enkliyan, bon, Leroy w konnen, menm jan Jean Exanté, eksetera. Yo pa vle pa fè evènman pou yo pa pèdi espas la, ou di mwen pou yo pa pèdi, e, kòmsi, angajman anvè de moun yo. Ok. Tankou Caribbean Festif, Caribbean Culture Fest poko chita kòm festival. Sa vle di kon festival ki ap pede monte desann. Nou pase de Miramar, n ale nan Nomi, men kounye a la nou nan FIU. Men tout moun ki vin nan FIU jije, e enkliyan mwen menm, ke FIU se meyè andwa pou festival sa fèt. M dakò, m dakò. Se meyè andwa, moun yo konn ka, moun yo konn zòn nan, gen parking, gen bagay, epi se sou teren an nou te ye menm, sou field la. Et ainsi de suite. Men kounya, èske se mwa k pa bon, paske se mwa siklòn, ane pase festival la pa fèt akoz de siklòn. Ane sa lapli tout semèn nan nan nèt pandan ou menm ou te a Paris, Aris te la. Bon, se te lapli sanzarè. Donk, èske mwa doktòb lan pa yon bòn ide? Èske se konsèp la ki pou chanje ou di mwen èske se menm bagay la paske pa gen gwoup vrèman m te ka di deyò. Tout gwoup se gwoup ki atè yo la, se sèl Vibe ki te gwoup deyò men aprè sa tout lòt yo se gwoup ki deja la. Èske se menm moun yo bouke avèk istwa festival oubyen de lapli nan bouda moun donk sa vin fè twòp bagay ki deranje. Non men ou konn ki pwoblèm mwen genyen GS? Ou konn ki pwoblèm mwen genyen se paske y ap lage responsabilite dèyè 2 raketè, 2 vòlè, 2 ti grangou, 2 ti visye ki se Minèl, ki jan Minèl ki sa? Minèl. Minèl. Milèt, Milèt avèk Sòt. Avèk Sòt. Ou konprann? Ke yo panse moun sa yo ka deranje moun. M pa kab fè aktivite m, se paske nèg sa yo vagabon dèyè telefòn. Yo pa deranje, men an menm tan yo afekte. Pandan yo pa deranje, paske tout evènman fèt, men pandan se tan tout wikenn nan evènman pa bon. Rutshelle pa bon, Kadilak Bedjine, Vayb, Tony Mix, Kenny pa bon, festival lan pa bon, Disip te plizoumwen paske l tou piti, e bon, Non, Disip t ap jwe nan chanm Non men kijan fè medya bon? Men Medjy li menm se te biyè a si, Medjy pa t fin twò bon ke sa non, li bon an tèm de Wi, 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 m pral rive nan dosye sa avèk Aris talè. Pou, a ben pandan w ap rive, pou, m te ka di w pou espas la, lan rejistrasyon espas la, li full. Sa di ke blan li menm li di w ke ou ka gen 4200 moun asi. Li gen 4200 moun asi, li full. Sepandan, si w ap gade anlè a vid epi patè la vid. Yo pa t plen la plen kapasite. Men li menm li te bon, paske moun yo te achte biyè yo davans, yon bagay ki te sold out davans, pa rapò a kapasite a, donk se te youn nan pi bèl evènman. Yeah, that's it, ki se youn nan evènman ki reyisi. Pou wikenn nan, wikenn sot pase a, yeah. Pou wikenn nan. Men Djakout pa bon West Palm Beach, Rutshelle li menm lan 2 Cats te fè 2 3 timoun, men li pa t vrèman bon. Kadilak Bedjine, ki Roland li menm li mache ak tout fanmi l al nan M2. Bon, sa pa fanmi l ankò, misye menm avèk ènmi l li ale. Ah, tout Biden te la, te tout, gwo, ah, gwo koze. Epi, men pa kont, yo di m Tap Tap te bon, ou renmen Rabòday te plizoumwen, men kanmenm. Se lavi, se lavi. Non men, èske nou pa panse ke Patrick Fabre merite yon konseye pou ane k ap vini an pou l chanje konsèp pou. Patrick Fabre se yon mastermind li ye, malgre sante l pa fin all that, li kenbe fèm, tout moun ba l respè l. Non men l ap pèdi respè a la wi la, l ap pèdi respè a la wi. Non, se pa vre, se nou gon pèp, nou gon pèp e nou gon kominote, nou gon ekosistèm ki twò efemè. Sa di wè la, se semèn sa, ok pa fè. Men depi Madan Gougous fè bling la an fevriye la, tout moun bliye bagay. Non, Madan Gougous son lòt bagay. E sa m di w, si m Patrick m ret a Madan Gougous mwen, epi fè festival la nan fen, bon kounye a l pral gen pwoblèm avèk Rodney, ke nèg yo gentan antann yo deja, men l ap toujou fè menm line-up li gen an, Gabèl, Bedjine Kadilak Klass la. Son pwoblèm de, bon men m ta fè yon lòt bagay, gen lòt konsèp, gen konsèp Igloo, gen Depòydi, gen lòt bagay, m ta fè yon lòt pou petèt rantabilize bagay la. Non men ou pa ka pran ide nou yo tou pou w ap bay Patrick tou non frè m cheri a. Nou gen ide? Ah, ann pe, n ap ale. N ap kite sa pou l pa fè zen. Ann bay sa vag pou l pa fè zen. Se tèt dwat sou Sen-Maten. Tèt dwat sou Sen-Maten, Sen-Maten l ap ye kounye a la. Bon. Kilè Sen-Maten? 5 pou 8 desanm. Donk sa se 2, m te ka di 2 pwoblèm ke Patrick ap jenere, se Caribbean Culture Fest la Miami e Sen-Maten. Se 2 festival ki poko vrèman chita. Antouka, 5 8 la men menm, e Destinasyon Konpa ap fè yon brunch Pòtoriko e la m ap ye. Wi, w ap Pòtoriko. Yeah, nan brunch, nan brunch, e Nathan, Nathan, e randevou 5 pou 8, nou konn sa l ye, se semèn fèt mwen. Non, men menm, pa gen anyen k anpeche m lan dimanch, e jou brunch la menm mwen la, gras a Dye. Ah, ben randevou anba. Antouka, frè m, mèsi si m te deranje w. E ou te an dirèk nan Pòtoprens. Wi, bon, se paske se lè w ap reponn wi. Lan moman la, mwen lan meditasyon, vin touche sòl la, m pa lan fè etchè manyè avèk konpa, se m pa pale a tout moun. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Yes, n a pale talè. Bon bagay. Ok. Mèsi anpil. Jojo Lòkè, mèt 5 minit. Jojo Lòkè, fò menm 5 minit nan emisyon sa fò fè. E sa k Pòtoprens. Pase la, pase la, la. Pase la, voye bagay sou mwen. Ok, bagay sou mwen. Wi, l sou mwen la. Hein? Non, fò w fè l. E sa k pòt ouvè a? Ban m esplike w. Pòt ouvè se emisyon ou limen li. Deja. Si vle limen, m ap pale fò. Ok. Sa k ap fèt la? Jojo Lòkè. Sèl nèg ki gen cheve dizèl. Ki gen cheve dizèl, ki gen pitit blan nan tout atis ayisyen. Bay mikwo ti volim, bay mikwo ti volim. Nan tout atis ayisyen, sèl mwen ki gen pitit blan. Mikwo a pou l kole sou li, wi. Pou l kole nan bouch li. Mikwo a ouvri, mikwo a ouvri. Non bon, wireless, e pa sa w ap pase. Wireless m ba ou. M nan mitan de moun ki renmen m, ke m renmen tou. Wi. Nan lavi ou pa chache bif pou moun. Depi w chache bif pou moun, ou rès moun. Lewa se zanman Jojo Lòkè depi lontan fò m renmen l. Wi. Aris pa rekonèt Jojo Lòkè lontan nou konekte. Kisa Jojo Lòkè pral gen ak Aris kot Aris ye m pa la. Wi. Ak Lewa. Wi. Nèg ap di oh, bon men kòman m fè renmen Lewa plis on lè. M vini, nou te konn Pòtoprens Okap lè sa m poko te rete isi. Nan ri Lama a? Non, non, Petyonvil, m te konn fè yon DDN. Ri Lama anlè a? Nan Taygè Petyonvil. Ok, wi, wi. Nou te konn chita dèyè yon machin la, nou fè. Fon ti avanse mikwo a, wè. Le moins parlant. Li bon, li bon, li bon, li bon, li bon, li bon. Lè konnen nan djòl mwen konn ale le plus parlant. E m ap salye tout moun Karenay, tout moun Indiana, espesyalman manman m Lòkè Milan, de moun m renmen anpil, apre manman m sou latè, pa gen moun m renmen ankò. Epi nèg yo di Jojo Lòkè, Lewa sesi, Lewa sela, epi m vin nan yon bal. Epi m kanpe bò ba a, epi m wè l foure men nan pòch mwen ap rache. Li di, Jojo, sa w ap fè la? M pa konprann. Ou Miami, Jojo, m la pou w ap peye. Li di, Jojo Lòkè, men kòb ou. M di, oh, m te kwè yo di Lewa pa gen kòb. Bagay sa yo pa dwe pale. Wi, fò yo pale. Se lè sa nou pi renmen. M make Lewa len damou lòt. M di, oh. Men Lewa wè m kanpe m ap achte yon bagay. Te gon New Look la non. Te gon New Look la, m ap achte yon kleren pou m bwè. Li di, Jojo, m pa ka la ou vin Miami, ou soti vin jwenn nou la, w ap peye kòb nan pòch ou. Li di m, Jojo, men m poko kontwole kòb la. M achte ak kòb mwen, lè m soti deyò m wè 300 dola, m di, ah, Lewa genlè ban m fo lajan. M soti Se te pou fè yon boutèy. Wi, wi. Se pa pou te achte vè. Non, men m pa t ap janm achte ditou, m pa moun fou. Gen lòt bil. Oh, peyi ap bay moun ti kè, men pou ban m gwo 300 dola nan peyi di konsa m achte boutèy. Non, men youn nan bèl eksperyans m fè avè w, se te Kreyòl la ki ta pral jwe Okap. Okap, nan Lakay Ba restoran. Lakay Ba. Mwen avè w nou te chita deyò a. Sa, mwen menm, Lewa, ou menm. Wi. Epi n ap manje pwason deyò a. Wi. N ap manje pwason. Bò, e sou boulva. Wi. N ap pran bon van. Monchè, pran touche a, m sot Bèl bagay, wi, lè sa. Bèl sa, bèl bagay. Pran sot touche a, m renmen anpil. Revolisyon pa fèt nan telefòn. Atis yo fò yo manje. Nèg yo vin rete isi Ayiti pa bon. Fò gen bil. Nou tout renmen Menm lè atis, menm lè atis yo ipokrit tou. Yo ipokrit, yo engra. Pa tout, pa tout. Tout nèt. Ah. Joseny blan. Joseny blan. Katalòg blan. Talè. Ou wè sa m pral di a la? Ou mèt pale, m ap tande w. Se frè m ou ye. Kiyès ou di k blan? Ti Joseny blan. Katalòg blan. Kontinye. Ali blan. Nèg sa yo se fried chicken and the good money. Ok. Ou konnen ou mèt pale. Di ban m ide pa w, se pale n ap pale. Nou pa nan diskisyon. M gen konfrè m ki fè m siy, m bay vag. Non, ou mèt pale. Non, jodi a pòt ouvè a. Li pa ka konsa. Fò w pale si gon bagay ki pa mache, Jojo Lòkè di. Ti Joe, Ti Joe se yon èt imen. Blan gason. Kata gon sajès anraje. Ou konprann? Nou defini blan sou diferant rezon. Wi, sou diferant rezon. Men men m renmen Ti Joe nan sans pa m. E frè m, Ti Joe se youn nan nèg ki enfliyanse m, se nèg ki ka fè tout jenès la vle fè dè zefò. Men se moun tou yo ap abize anpil e nan sans pa l. Men misye se yon èt imen. Yo abize misye pou koulè. Ke m anplwaye blan pou Ti Joe, m ap di misye se yon èt imen. Wi. Men di Kata, Kata se yon blan, na. Katalòg, wi. Di Ali Larivière se yon blan, na. Fried chicken and the good money. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ou konn sa k fè? Yeah, m panse l bon la. Li bon, wi, sa pase. Ou konprann? Gen de moun ki blan. Non, li bon, wi. Yeah. On sèl bagay. E Jojo Lòkè k mal kenbe mikwo a? Non, m kenbe byen, se yon chantè m ye. Yeah, non, non. E ou k mal kenbe mikwo a, Jojo Lòkè. Ou chante yon mizik avèk. Paske mwen m pale ladan l, li bon. Avèk Maestro Ti Lamou, Give to Give. Ki bon, Give to Give. Lè Ti Lamou te gwo atis la, li te Okap. Ti Lamou aktyèlman la, misye se yon follower. Yeah. Men misye E pa yè, e pa yè. Misye pa tèlman sou atis la tou. Oh, li pa sou li, epi l ap follow Annie. Non, se kouzin. Kisa misye ye nan, kisa misye ye nan zile? Se kouzin ni Annie ye. Wo, m pa, woy, kèt, m pa mande w ki. Nou pa mande w ki fanmi l ye, pou sa l ye pou Annie. Kisa misye ye, kisa Ti Lamou ye nan zile? Zile. I ba mizisyen zile. Koris. I ba koris nèg a pa fè kè. On gwo maestro tankou Ti Lamou, mesye ap fè koral. Epi ap tann kilè pou jwenn yon ti woulib. Lè Annie vle pou l fè ti rele, ou vin fè yon ti chante. Non, m kwè i fè l pou love, m pa kwè se pou kòb. Pou love? Ah, ah, ti. Tankou i vin chante. Konbyen kòb Ti Lamou touche pa gig? I pa nan djaz la. Misye pa nan Annie. Li pa nan djaz, li pa nan Annie? E ya ladan non. Li nan zile. Li pa ladan menm. Ah, men nan kisa li ye? Annie gen dwa ap jwe, i monte chante, i fè l pou love la. So, en un mot, Ti Lamou se yon drivayè dèyè zile. Non, monchè, ah. Pa sa m di w. Non, kesyon m ap poze. Rive anba, ap voye pwent, Ti Lamou ap voye pwent sou Kadilak, l ap voye pwent sou Pedro. Bon, Pedro a l ka voye pwent sou Pedro a, Pedro a se yon lòt payas ankò. It's okay. But, men voye pwent sou Kadilak la. Pedro Fòs, yon sèl Pedro n gen nan HMI la. Pedro Fòs, yeah. Ou konprann? Misye wo. Yeah, yeah. Douko. Misye wo e douko. An wo, Pedro Matino. Non, Pedro Fòs, douko e wo. M pa di Matino. Enben douko c'est le contraire de Matino. Se blan l ap chache blan. Men l pap blan, but men douko. Ou konprann? Men trè bèl chantè. Li konn chante. Gwo, ou konprann? Li konn chante. Menm lè misye achte anpil mizik, misye menm jan a Shabba ki achte mizik e ki pran kredi yo di se yo ki ekri mizik la. Shabba ka achte mizik? Ni Shabba ni Pedro achte anpil mizik, ti jèn di yo ki ekri mizik la. Shabba di tout tan se li fè tout mizik yo. Manti, met Shabba sou tab la, di l ekri tèl mizik sou la, l pap kapab. Men, pa lanmède l animasyon, l ap kraze yon kote lanmò. Sa k pou la n ap ba li. Gen de kout plim nan bay Shabba di li ki ekri e pa li. Jodi a m ap lage tout bagay de bidon isit la. Lewa pale epi m fin chita. Non, m a mande sa a de. Anytime. Se frè m, m ap rele l. Li pa ka pwouve sa. Aris, e dan pou dan. E kounye a sa n ap fè? Ki mesaj n ap ba moun Ayiti yo pou peyi nou bon? Ou menm voye mesaj pou Okap. sitou ki toujou jwenn dè kritik o nivo de la pwòpte. Wi, se mwen ki pran imaj, se mwen ki pran majistra Okap la. Sou dam nan ki jan rele ankò? Kite eleksyon ap fèt. Ou konnen gen de bagay menm Aris nou pa janm konnen, Aris fon ti jan pe, Aris ap kontwole. Wi, Aris li se konseye, li pridan. Se nèg ki pi pridan. Nan metye a. Li pa janm antre twò fon. Tout sa w pale se bas l ap bay. Wi. E pa bas l ap bay. Wè la, l ap kontwole yon sitiyasyon la, l ap di kèt. Monchè. Ou kwè kounye a, non men, ki majistra rele? Majistra Jojo Lòkè. Majistra, non, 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 premye majistra kounye a. Madam nan, wi, zanmi m, wi. Angely Bell. Angely, yeah. Ou konnen m fè l konfyans. Yeah, Okap mank anpil travay. Non, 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 men ou konnen jan, nan eta Okap te ye a, Men n ap tounen nan bagay ou talè wi. Nan eta Okap te ye a, gon minimòm, gon ti pasyans pou yo pran a moun sa yo. Wi, menm mwen poko janm fè anyen toujou jiska. Bon dènyèman m te wè l avèk yon pèl l ap eseye retire. Wi, l ap eseye, men Kantite fatra lòt premye majistra, blofè a. Te kite, wi, tout se blofè. Kijan lòt la te rele? M pa sonje men. Wè Okap. Yves Rose. Yves Rose. Men kòman Okap la ye. Moun sa yo pa moun Okap vre. Yo pa, menm si li pa bèl se kòb li ap fè. Pou Okap chanje se pitit li. Moun sa yo soti byen lwen nan tou raje yo vin lekòl la yo tou rete. Men pou yon Okap chanje se yon nèg natif natal ki nèg Okap menm tankou m pou m sousye de vil la. Ou pa konprann sa m di w? Se konsa pou Okap mache. Men moun nan sot andeyò l ap fè gwo kòb li kite mele l. Pandansetan lakay yo byen bèl. Kote yo soti a bèl, gen adòken epi Okap mèt pa mache konsa yo. Men pou Okap bèl, pou sousye de li se yon pitit li. Tankou mwen menm Jojo Lòkè nèg Karina m di bon, m ap rantre ak Lewa, m ap rantre ak Aris, m ap rantre ak Milat, m ap rantre ak Blan, m ap rantre ak Pwoblèm ki gen nan politik la, se lè w poko nan pozisyon an ki fè w poko vòlè. Non e pa vre, wi, non vòlè a m ka fè yon ti kou men m pa prale fon. Pou yo pa ekri non m, pou yo pa ekri non m nan miray. Pou y ap di Jojo Lòkè, m pa prale fon. Pou yo di Jojo Lòkè vòlè. M ka fè yon kout plim, men m pa prale fon. Paske manman m renmen m twòp. Si wè y ap di pikan vòlè. M pa prale fon. Non men, seryezman, dènyèman gon zanmi, misye se yon gwo politisyen, li di Lewa, si m ta ba w yon pòs nan peyi a, sa w pral fè? M di m pral vòlè menm jan avè nou pandan 6 mwa, epi aprè sa m ap demisyone. Paske ou wè, nan laj nou ye la, tout moun sa yo ki nan gouvènman e vòlè yo ye. Wi, se egzanp. E sa k fè m apiye w sou premye sa w di a, 109 moun, pitit, moun ki gen lòt vizyon, pou nou di men peyi a, men vil sa, men sa, men sa, fè sa, travay, vin avèk dot ideyoloji pou fè diferaman. Ladwann nan ap peye. Poukisa nou pa ka achte materyo isi? Machin pou jete fatra. Yo gen gwo kòb. Bon depi se nèg ki nan dwàn an Ayiti, nan tout depatman, tout kote ki gen pwòb m tap revoke tout, arete tout, mare tout. Menm moun ki sekretè, tout moun ki ap travay, menm nenpòt ti, yon ajan sekirite nan tout pò ki gen an Ayiti m tap mare. Wi, yo rele sa krab. Non men tout nèt, tout vòlè nèt. Sa vle, ou pa bezwen di vòlè, di krab. Depi w di krab se prizon. Non men men vòlè. E vòlè yo ye. Nou ben yon ti bemòl. M pa menm bezwen pale de 7 nèg sa yo nan CPT a. Nèg sa yo. Tout nèg yo panse yo bon prezidan. Yo poko janm, se kounye a yo fè fèt. Non se vòlè yo ye. Wi, pandan yo nan gwo pòs la yo fè gwo fèt. Yo pat janm fè avan. Antouka. Peyi a pa ka mache konsa Lewa. So ki vizyon paw pou Okap? Okap se pou, Okap mande yon pakèt bagay. M pa vle yo lage chaj la sou 3 moun, sou majistra, sou sesi. Fatra a enpòtan anpil. Touris la enpòtan anpil. Premye bagay pou retire Okap se fatra. Fatra, limyè, wout. Nou bon lanmè mesye. Bèl bagay. Boulva, bon, gon bò nan boulva, se 15 pousan nan boulva ki vann wi. Tout rès yo, lè w ap antre nan vil la, ou sonje de èpòt la, fatra nèt. Fatra sèlman, ti moto 3 wou, manif. Geto te kraze a diferan, m ka konprann sa yo te kraze a, men yo pa janm fè anyen sou li. Yo pa janm fè anyen. Kreye yon, fè yon stad la. Oubyen fè yon stad la, oubyen fè yon plas pou moun chita, mete lanbadè. Non men, anpil politisyen pran woulib nan fè plas. Ayiti pa bezwen plas, Ayiti bezwen chanjman a sekirite. Anpil ensekirite. Donk Jojo Lòkè, e ou tou anonse nan pwochen eleksyon yo, mwen wè deja gon CEP ki deja enstale, m kwè se Jacques Desrosiers ki se prezidan CEP a, m kwè misye se prezidan AJH, Asosyasyon ba jounalis an Ayiti, dè medya. Donk, ou pral kandida pou majistra, Majistra, mwen k ap pran vil la. Vil Okap. Pa gen moun k ap ka kanpe devan m nan eleksyon. Depi eleksyon an 7 è, 9 è Jojo Lòkè gentan bon. Paske fò m chanje vil la. Se pitit vil la pou ki chanje. Ki premye bagay w ap fè nan vil la? Fatra m ap netwaye. Limyè fò m gen, sekirite fò m gen. Apre tout vye. Gen sekirite? Non, i manke. On fason de pale. I manke? Wi, i manke tou piti. Tankou ou konnen se yon pla men ye, 24 ri Desite. I pa mwen bezwen anpil polis, men gen kote k bezwen. Tankou anlè Belè k ap bay dezòd, tankou anndan Odikap. Fò wout la fèt. Twòp blokis lè lekòl lage. Yeah, yeah, yeah. Anndan, fò nèg yo met asfalt, mete polis, mete yon komisarya. Premye bagay m ap fè, se yon komisarya anndan la. Se yon chèf k ap pale. Yeah. Afè pou yon sèl wout, lekòl lage, blokis, pousyè. Non, m p ap dakò bagay sa yo. Epi fò gen polis Plèn di Nò, Vodrèy, Mòn Wouj, pou fouye kamyonèt. Paske de jou an jou ensekirite ap plis. Nèg yo ap chache lòt kote pou yo antre. Fò w panse a sa. Ou konprann sa m di w? Ok, ok. Se sa m bezwen fè. Men Okap se moun k ap dirije ye moun andeyò. Peyi byen bèl, ti lakay li byen bèl, li di li sòti tèl kote, tèl kote. Epi l vin fè kòb la nan vil la. Li vin fè kòb la nan vil la. Epi l al andeyò. Epi l al andeyò. Lè l fè biznis. Tout sa k pase yo. Tout sa k pase yo. E menm sa aktyèl yo? Non men an di afè pa m. M konnen. Non, m pa fache avè l non. M pa gen anyen avè l. Manzè konn travay. M pa gen anyen avè l. Wi. Non, manzè konn travay vre wi mesye. Oh, m pa di w anyen non. Non, m pa gen anyen avè l. Ah, gon jan ou menm avèk Jojo. Oh, bon, m pa, oh, m pa di w anyen, m pa di w pa konn travay non men. Men m pa gen anyen. Èske ou tande m di la l pa konn travay? M pa di anyen. Ah ben, Jojo Lòkè men, mèsi anpil paske ou pase ba nou love la sou plato a. Anndan Hollywood Live, mèsi anpil men. Bon bagay, sa fè m plezi men. Kote moun renmen w se la w rete. Wi, alèz. Dènye man nou jwe domino, lapolis debake. Lapolis debake. Kay Wawa. E wi, lakay Jojo Lòkè. Jojo Lòkè fè tout nèg kanpe, nèg yo panse m pa konn li. Yo panse yo pral fè m chen devan PEB yon men, m ap fout nèg yo. Non, misye fè inèdtan l ap jwe pa janm chen. Fè inèdtan m ap jwe domino, m pa janm chen. Lè nèg yo wè 5 as, m pouse yo 5 blan. M ap rankontre 3 as la pi devan. M pouse doub la. Jojo Lòkè tonbe. Yo rele sa an fransè le débranchement des vertèbres. Se mwen ki fi Lewa Lòkè! Ou fò. Ou fò, ou konn jwe vre. Zanman m kontan wè w. Ou konn e m renmen w ak tout kè m. Misye konn jwe vre. Thank you, bro. Misye konn jwe menn. M renmen w ak tout kè m. Menm love la menn. Bon bagay, bon bagay. Pa gen anyen m rayi. Rèd, rèd. Epi revolisyon pa fèt nan telefòn ti mesye. Se mete pye nou atè. Nou pa nan bal nou pa soti. Kanpe dèyè telefòn manke moun dega. Mete pye nou atè. Mwen menm Jojo Lòkè m vwayaje nan tout eta yo. M mete pye m atè. Dènyèman w t an Almay. Wi, an Almay Jojo Lòkè ale Bèlen. E kote m renmen a Bèlen. On nèg ou konnen w ka manke nou dega se vin anfas nou pou fè boulèt. E pa kanpe pou ap joure moun, di moun betiz. Mwen m pa kwè nan joure, m pa masisi. W ap atake on moun se met pye w atè. E pou m Florida la. E pa dèyè telefòn. E pa dèyè telefòn. Men w pa wè m. Nèg la pa nan lari epi ap vin pran pòz grenn. Men Jojo Lòkè ap, men Jojo Lòkè ap nan on fèt aswè a Klass ap jwe ladan l. On nèg ou bezwen atake. Nan Revolisyon Night Club, yeah. Ok, m ap nan Revolisyon aswè, on nèg ou bezwen kase djòl la m avanse. M pa nan telefòn m ap joure moun. On nèg ou rayi Jojo Lòkè, met pye w ap mawon w ap joure moun. Kote y ap jwenn ou? M wè lè w ap pèdi tan di l ap bat. Nèg la konnen w pral bat li l ap soti. E y anafak plizyè. Non, m ap jwenn li kanmenm, m ap bat. Gen de nèg fò yo merite baton. Nèg sa pa soti. Trust me. Gen de nèg yo merite baton. Misye pa soti. Se mwen avè w, nèg yo di yo, kon yo wè nou, yo chanje pawòl. Wi. Men ou konnen vòlè, vòlè toujou pè pran lari? Nèg la konnen l anafè plizyè moun li pap deyò. Trust me. Nèg la pa egare. So, ke vòlè yo ret vòlè. Wi, li pa pral pote tèt li ba w. Ou janm wè nèg sa yo pral nan yon bèl bal, chita fè VIP, demen maten w wè li pran yon telefòn la, li kanpe jwe 10 moun. Nèg la konnen l anafè. Ou panse yon nèg ka manyen mwen avè w konsa? Bon. Ou panse sa? Yo ka toujou try. E pa vre monchè, li pap try, li konnen nou gen moun. Nèg la pa egare, l etidye tèren an. Ok, m nan lari la, yon nèg ka di li vide bal sou Leroy ak Jojo Lòkè avèk Aris. Men pou yon nèg di l ap bat Aris. Ou gen anpil kote pou poze kesyon. Aris gen zanmi k renmen l tou. Kounye a w fin bat Leroy, w vin bwè kleren nan yon bal. Ou soti konsa. Vit machin pa kraze, kawotchou pa plat, djòlò pa sot ak kalòt. Il était une fois Jojo Lòkè, nèg Karenaj, pitit Miland Lòkè, m te pase nan cho mwen, ou konnen Leroy afè pa m. Pòt la ouvè pou ou. Pòt la ouvè pou mwen. Se filozòf parèy mwen nan tout atis ayisyen, se mwen ke Leroy ki fè inivèsite k pale fransè. Nèg yo lè y ap tande fransè se mawon yo mawon. Aris Lòkè, zanman Jojo Lòkè. Monchè bon bagay man, mèsi anpil, se t on plezi man. Se t on plezi. Nou te gen Jojo Lòkè, sa se frè m, sa se zanmi m, e metèn ni, metèn, yeah. E se zanmi m, nou gon envite espesyal wi. Kilè? Sa k pòt ouvè, n ap gon lòt envite. Jodi a la? N ap gon lòt envite. A men pa gen danje non, n ap jere. E sa k pòt ouvè a? Kaliko gen tan ekri w la? Non, nou gon lòt envite. Èske Kaliko gen ekri w? Non, lòt bagay, yon lòt bagay. Ok. Yon lòt bagay. Bon. E switch, yeah. E kite nou remèsye sponsor yo. Bien sûr, nou poko fè sa. Mèsi a Hollywood Live ki se sponsor ofisyèl show sa, donk ki pèmèt ke show sa li menm li fèt chak samdi bò isi a. Ok? Pòt ouvè, donk kote w wè nou ye la, se anndan Hollywood Live nou ye. Nou pa lòt kote. Èske se manti? Nou ka ba w konbyen dekò ou pa janm dekouvri. Ya, ok, nou ka ba w konbyen dekò la, 1000 dekò la, donk pa janm konnen kote n ye. Men se anndan Hollywood Live, se la Gérald Calico mande pou show a fèt. Ok? Merci a Celebration of Life Chapel. Of Life Chapel, Yeah. ki twouve l nan Naples, Celebration of Life nan Chapel. Chapel. Nan Fort Myers. Men granmoun sou nou bay adrès la mwen, please. Wè, Celebration of Life Chapel ki nan Fort Myers, 3777 Central Avenue, Suite D. Epi yo nan Port Saint Lucie tou, ok? 1862 South East Port Saint Lucie. Epi Immokalee, 2050 Commerce Avenue, Suite 6, se la ke yo ye nan 3 adrès. Fort Myers, Port Saint Lucie, epi Immokalee. Donk, kèlkeswa moun nou gen k mouri an, kèlkeswa kote moun nan ye a. Donk, kontakte Celebration of Life Chapel nan 239 895 55 62. Mò a prale. An byen. An byen. An byen. L ap souri nan sèkèy la, wi. Kanmenm, kanmenm. Dènyè m ap gade gon antèman Celebration ap fè la. Pa pale bagay sa, mesye. Mò ap souri. Gade. M sezi bagay sa, l ap souri. L ap byen ale. L ap byen ale. Ou konprann? E gen anpil sipòtè, de moun tou ki kontribye nan sa e Pòt Ouvè reprezante. N ap salye Rafi Création, Raphaëla, n ap salye KGB Advertising, Kelly Nicolas, n ap salye Def Multimédia, Pierre Delatte, mèsi anpil. N ap salye Evolution Inter, Nago. Mado. Mado, bon bagay. Epi se konsa, e ou toujou welcome pou sipòte. Men youn nan pi gwo sipò nou genyen se elèv regilye yo ke nou pap janm bliye. Elèv regilye tankou Rose Gabriel, Wilmax Wi, Wilmax, Kelly Nicolas, Jesner Casseus, KGB. KGB for life. Bon bagay. E de moun nou pa ka bliye men. Ok, Réseau Medical Center ki nan Boynton Beach. Réseau Medical Center ki nan Boynton Beach. Donk sa se kote depi w fè aksidan, donk se kontakte Réseau Medical Center nan Boynton Beach. Lè w al chèche nimewo kaseyis lan, bay nimewo kaseyis lan, paske e pati sa se ou k ap fè l pou bay nimewo a, paske depi moun yo fè aksidan, se ale nan Réseau Medical Center. Si w pa jwenn li, m ap chèche l, m ap jwenn li kanmenm. Non, fò m jwenn, fò m jwenn nimewo kaseyis lan pou m bay moun yo. Wi, chache nimewo kaseyis. Depi moun yo fè aksidan. Rezo. Réseau Medical Center. Li pa lòt, ok? Se Réseau Medical Center ki nan Boynton Beach, 239 293 33 92. Se la, se nimewo a sa, ok? Nimewo a sa. Donk, ou pa gen amidal, paske ou gen amidal, non? Mwen m gen amidal tou. Men e vye zanmanm. Ou te pran ti remèd maten an? Wi. Ou pran ti remèd maten an? Bon ti remèd m oblije jere. Li fè ti pase? Li fè ti pase, wi. Réseau Medical Center. Wi. Ki twouve l nan Boynton Beach. Boynton Beach, yeah. Bay nimewo Cassius pou mwen, tanpri. M bay li la, wi. Ou gentan bay li? Wi, m gentan bay li. Repeat. Oh, repeat. Oh, repeat, repeat. Cassius, menm lè w tande tout bagay, afè pa nou. Wi, sa afè pa nou. Non, men, misye bay bon sèvis tou. Wi. Fò nou ka di sa, bon sèvis. Yeah, trè, trè bon sèvis. Ok. Kote? Konprann, trè, trè bon sèvis. Ale, bon, mwen chache. Gen dosye nou pral pran la. Nou pare pou sa? An? Non, dosye nou pral pran yo la, wi. Ki dosye? Oh, nou, oh, bagay nou poko pale. Nou potko fin konkli, non, sou wikenn nan. Wi, nou potko janm fin konkli, non. Men kòm konklizyon, la muerte de Rolando, Medjy chanpyon. Wi, Medjy chanpyon. Nou gen lòt chapit pou nou pran. Nou pa ka al fokis sou yon wikenn pandan se te yon wikenn payaya nèt. E Medjy chanpyon. Ou konprann? Ou konprann? N ap salye Nancy. Emilie, bon bagay. Mèsi, mèsi, mèsi. PM nan la, Harry Guihan, bon bagay. Wi, Harry, se afè pa nou, wi. Wi, wi, mèt cho, wi. E gen Jimmy Renazy ki di yon bèl bagay, l'homme avant le pouvoir n'est pas l'homme au pouvoir. Byen di, sou sa n t ap pale talè a, sou moun ki gen dwa nan pouvwa a. Yes. Nenpòt moun ki te gen dwa vin yon lidè, mwen menm, m p ap ba w manti, Aris, ant mwen menm avè w, m vin yon chèf la ann Ayiti. Pa vre? M vin chèf. 3 premye mwa, se kòb la m ap chache. Apre 3 mwa, sou katriyèm mwa, m rele w wi. Apre sa, n ap rele Papi wi. Wi. Papi M ap rele Rafaela, m pral rele Wilmark Jean ki deja Ayiti. Wi. Nou ba l yon bèl pòs la. Ap rele José Gabriel kòm konsiltan. Konsiltan rapid. Yeah. N ap rele Kelly Nicolas pou ap travay. Lewis k ap bay tout sèvis IPTV yo nèt. Ap rele Gérald Calico. Gérald Calico. Non, Gérald Calico nou menm nou t ap fè l responsab meri anba lavil la pou l ap klin peyi a. E pa Youri a m t ap pran non, se Gérald m t ap pran, Gérald Calico. Ou konnen nèg sa yo gen kamyon, ou konn Gérald gen kamyon Ayiti? M t ap rele Macintosh tou nan transpòtasyon. Wi. Ou konprann? Plizyè moun. Gen de, depi se atis vòlè yo tout t ap vin parèt. Nèg tankou, gen de nèg depi yo parèt m kouri pou yo. Tonton Bicha. M ap kouri pou yo. Li fè 15 an, li fè 15 an nan palè, li pa regle anyen pou peyi a, epi yo toujou ap fè djòlè, youn ap manje lòt. Tankou li menm a Izolan nan konfli. E li nan konfli a Ti Joe, yo toujou ap pran pòz devan kamera yo byen, yo pran pòz yo griyen dan tout bagay. Tonton Bicha se zanmi m pèsonèl mwen, zanmi pa mwen. Li gen dwa fache, li gen dwa reponn mwen an blag, men Tonton Bicha se youn nan moun tou k vòlè, manje lajan peyi a, ki nan palè pandan konbyen ane, ki pa regle yon mèd, ki konsèy li konn pote pou yon prezidan? Pou Preval jiska whatever, Jovenel, Sweet Micky, etc. Nèg la fè konbyen tan? Ou konprann? Ou wè sa m vle di w? Anyen ankò. So, kounye a m pral nan di Tonton Bicha te fè dis, te fè dat pou peyi, manti monchè. Pandan y ap veye Don Kato epi pandan se tan vòlè a te toujou la. Lè m di nan sans vòlè, depi w nan politik ayisyen vòlè w ye. Depi w ap travay nan yon bagay leta, tankou yo di, tankou yo di w Tonton Bicha te nan palè, w ap pran misye kòm yon nèg ki pa t vòlè? Depi w nan palè. Depi w nan palè, vòlè w ye. Bon, m pa ka pale de komisè yo non. Kèt! A ki mele m? On nèg ki nan komisè, lapolis, ministè, vòlè w ye. Apre sa gen tout vòlè nan CPT yo, premye minis. Ki jan lòt premye minis lan rele? Ou konnen m pa menm jan a lòt nèg ki gen emisyon pòdkas yo. M ka di l. Dayè yo pa ka arete m. Chèf pa arete chèf. M ka pote plent e m gen bon paspò. Ki jan yo rele yo? Ban m non kèk. Kiyès ki jan premye minis lan rele la aktyèlman? Alix, Didier Fils-Aimé. Misye se premye nèg pou yo mare misye la aktyèlman la. Li te prezidan chanm komès depatman Lwès. Misye tete l ap tete peyi a la. Bon dayè misye plis vòlè peyi a ke nèg CPT yo. Oh wi, misye chèf la. Gon lòt ti kout kout li menm sa e grangou li ye li menm. Sa e ti vòlè. Kiyès? Lòt ti kout kout, fò l montre se yon bagay pou l pale, pou l fè yon diskou. W ap pale de. Premye vòlè yo te dekouvri a. M pa konn non vòlè sa yo menm. M p ap ba w manti, m pa konn non youn. Apre sa, youn nan nèg ki fè m wont se Fritz Jean menm. Bon, brèf, nou pa nan politik. Ann travèse sou yon lòt bagay. An nou avanse. Yeah. Wikenn sa a tou, Djakout bwè ti dlo l tou nan West Palm Beach, nan El Do. Ban m kamera sou, papa nan bagay sa m pa t la. Pa ka bon. Mwen menm, frè. Ok, wikenn sa a tou, men menm wikenn e katastwòf e nan Florida a, paske fò n manyen tout bagay. Donk, e Djakout, kanmenm pou welcome back yo a, e nan West Palm Beach, bal la pa t bon. Bal la pa t bon. Li pa t bon. Non, li pa fè kantite moun pou l te fè a. Non, li pa bon. Li pa bon. Plas la konbyen moun li te ka pran? Monchè, m pa konnen, men li pa t bon. Li pa t bon. Tande. Petèt bagay k ap pase yo, te yon ti jan fè moun yo pè. M pa konnen. Pa fè sa, mesye. M pa konnen. Non, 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 mwen pa konnen. Woy, tonnè. Mwen di w mwen pa konnen. Mesye, kòman pou yon kominote tèlman fò, nou menm ki nan medya pou n ap pran presyon nan men 2 ti vagabon nan peyi? Ki se Janmsotba Minèl. Minèl ki premye vann tèt li pou l fè bòz pou moun vin follow l gen konpasyon pou li, li di yo fouye dèyè l sou wout. Janmsotba ki nan scam ki ap fè tout tenten l depi lontan di l dis li dat li sesi l sela, k ap leve moun, k ap fè moun anrejistre nan plizyè bagay, epi kounye a n ap pran presyon nan men 2 malandren. Non, men m di w ke bal la li Ah, men se paske Ayisyen sòt. Pral fè kèk grenn moun nan ta. Brother, pa gen tenten konsa, mesye. De ti vaga, ah men, de ti vagabon sa ka sove peyi a. Bon, mwen menm, kite m di w, mwen pa t al, m pa t al nan bal la, paske, mesye, man. Paske depi nan vandredi, mwen moute Orlando, paske m te gen envitasyon pou m t ale nan Backup Barbershop, dayè se la m te fè cheve m. Ok, e lakay Morancy, a ekip mwen, e moun ki ban m respè, m ba l respè a back, m te oblije al bay, fò m t al bay misye love la, m dwe misye sa menm. Donk, e dayè se la m fè cheve m nan vandredi, yo byen fè cheve m. Yo fè dread la tou? Wi, ou kapab, wi. Konprann, yo byen trete m nan Backup Barbershop Orlando, ki nan 5137 West Colonial Drive. Ou konnen misye sipoze ap peye w gwo kòb? Non, misye sa fè pa m. Misye nèg ki respekte m. Non, men ou konnen sa fè pa m misye ye tou? Dènyèman, ou wè nou pral fè Pòt Ouvè Orlando. Wi, wi, wi. Misye sa fè pa m. Vwala, ou konprann? Backup Barbershop. Dayè, misye mande pou n al fè Pòt Ouvè anndan barbershop la. Oh non, misye, fò misye ta peye. Non, m pa, non, mwen se pa gen pwoblèm sa. Mwen se pa gen pwoblèm sa. Mwen si, e, ou pa gen pwoblèm sa. Sa n ap fè? Pou Pòt Ouvè debake anndan e barbershop la nan 5137 West Colonial Drive pou n al fè show a. Nou kapab. Ou konn sa k Pòt Ouvè a? E samdi k ap vini ap fè Pòt Ouvè Orlando. Bon. Men nou poko konn ki bò. Nou poko konn ki bò. Kote k bay plis kòb la, e la n ap ye. Talè Polo rele, Polo di Polo Chicken wi papa. Bon, Polo Chicken e afè pa m li ye. An pasan, Polo genyen Zile, avèk Kenny Haiti nan Majestic Event Center le 15 novanm k ap vini la. Donk tout moun al sipòte Polo avèk Zile epi Kenny Haiti 15 novanm nan Orlando. Bèl line-up. Ap gen DJ tou k ap la. Non men Zile ap resi jwe avèk original band nan paske lè l al Ayiti yo se avèk on djaz degrennen l ye. Se Annie and Friends. Non, mizisyen degrennen. Wi. Ban m di w, lè w pran, lè w ale Zile la, si l ap jwe isi, m panse l ka ap jwe avèk original mizisyen Zile yo. Ou wè sa m vle di w? Men lè w tande Anie Ayiti, se Anie ki al jwe avèk, sou non Zile, ki gen yon pakèt mizisyen ki akonpanye l, ki ap fè dè adaptasyon pou l vann tèt li epi ki ap bouje tankou. Men album Zile a poko fè way tou non. Non men, ok, konbyen fwa Anie oubyen Zile jwe yon mizik sou album li an live? Voilà. Yo jwe men li pa fè twòp efè ke sa. Non, yo jwe mizik avèk damou yo fè avèk, kòman, yo jwe trayizon an. Yo jwe. Sa l te chante ansanm avèk Pedro a? Non, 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 trayizon se sa ki te anonse album nan. Yo jwe damou avèk. Kijan mizik sa di? On moun rele m vin fredone mizik. Trayizon l di l rele? On moun ki se fanatik Zile oubyen Anie Alerte rele m pou fredone mizik la mwen. M pa konnen. M pa raple m. M pa raple m. M pa konnen vre. Ok, donk, e, ok, gen yon moun ki di m la, e. Bon, e sa m te di w la, Polo Chicken di, avan bal la, vandredi, pòt ouvè nan Polo Chicken Resort. M te di w sa, m te di w misye pral rele. E nan samdi n ap ka fè l. E nan samdi wi, e Polo. M te di w Polo pral rele. M te di w sa. W ap vin di m bay, m pral nan babè. Polo tèt dwat cheri, Polo Chicken. Bay bakòp la, n al bay love nan maten pou n chill. Non, 15 novanm wi m di w. 15 novanm? E 15 novanm bal la. 15 novanm. 15 novanm wi bal e bal e Zile avèk e Kenny Haiti. Lè w di 15 novanm, non, pa bliye m pral an Ewòp. Ou pral an Ewòp, sa pi ta rive w gentan tounen. Konprann? Sa mande reflechi la. N ap salye Polo Chicken, se best restoran ki genyen nan Orlando. Orlando. 3 gwo restoran, 3 bèl place, kote w ka chita, ou manje, ou envite nenpòt ki nasyon an, vini manje nan tou lè 3 restoran Polo Chicken yo. Dayè gen youn nan restoran yo, misye pa fè l ayisyen. Se pou lòt nasyon. E la n pral fè emisyon an. Ok? E lòt nasyon ki vin manje la. Dèfwa ayisyen yon ti jan twò dwòl, yo pale twòp. Yeah, ou konprann se mwen m al manje nan Polo Chicken. Manje nan 2. Manje nan 2 deja. Ok? Manje nan 2 deja. Gen twazyèm ou poko manje? E twazyèm nan misye fèk fè l. Misye fèk ouvri l. Nan ki zòn li ouvè li? E m kwè, e m pa raple m nan ki zòn, men se toujou nan Orlando a. Enben e la m pral manje. Ou konprann? Donk e. Sipriz sou sipriz, chita la. M te di w sa gen sipriz. Donk, Polo Chicken se best la nan Orlando. Ou mèt chita m di w. Wi, gen sa tou wi. Chita la, chita la, n ap bay talè. Ou konprann? Ok. Donk, men antretan kounya, antretan oblije kounya fè lòt. Non, nou pral set up talè la. Ou mèt poze, kontinye. Set up, mwen m ap la, epi w ap set up. Wi. Pandan w ap set up li. Kounya, e, nou planifye sa le 14, men kisa n ap fè, men kisa n ap fè, men kisa n ap fè. Wi, Polo Chicken e best la, wi. Ok, nan twazyèm lokal ki ou fèk ouvè la, nou pral fè show a. Mwen, Polo, se, m bay misye respè a. Poukisa? Paske m raple nou pral fè pòt ouvè Orlando. On grenn kòl la. On grenn kòl, premye moun ki reponn nou, pòt ouvè se cho pa l. Donk sa vle di, mwen moun ki mache avè m se yo m ba l love la. M di w m sa. Wè talè, lò wè lò di m ba kò barbershop la, wè sa m di w, mwen di w Polo Chicken. Depi w rayi m, mwen rayi w tou. Depi w renmen m, mwen renmen w tou. E konsa m ye. I love you. Yeah. Men I love you too. Oh, mezanmi. Ok. Antouka, medam e mesye, pa bliye, se Djakout Orlando, li pa t mal. Son, e kote l fèt la patizan, son legliz. Ki Orlando? Mwen te host bal la, bòdè. E ou ki te host? Wi. Bon, men kamera sou. Pale de bal la. Depi nan vandredi, wi, m monte Orlando. Pale de bal la, nou di w. Donk, mwen m rive depi nan vandredi Orlando, jan m di w la, m te nan bakòp la e m t ap enjoy mwen. Epi nan samdi se bal la. Dayè mwen menm, dèyè m apwòch yon bal. Avan fò m al nan klèb la pandan ap fè tchek sound nan pou m ka tcheke paske m fò m gon mikwo wireless mwen. M toujou di mèt bal la sa. Make sure ke moun k ap bay son fò m gon mikwo wireless. M pa bezwen pral pale nan mikwo bouchon avèk Polo. Sa di 4 kòb w ap fè la. Non, pa fè sa. 4 kòb w ap fè Aris. Pedale, m ap tande w frè m cheri. Donk, men e son bal ki vin pran m ta ka di nan ta. Ok. E te gen Diva Doc ki t ap jwe, se li menm ki kòmanse bal la. Ki jwe 3 mizik, pi aprè mwen te deja di yo se 3 mizik y ap ka jwe, paske pou yo bay djakout, paske moun yo vini, yo swaf djakout. Ok. E VIP yo te full moun, yo fè nenpòt 3 seksyon VIP. Gen youn ki devan djaz la, gen youn ki dèyè stage la. Ok, gon lòt menm ki dèyè nèt, bon petèt sa se VIP ki petèt te mwen chè, mwen chè yo. E tikè regular yo tou, donk, anpil te vann. Dayè, pandan mwen te nan klèb la avèk Kalo, moun ap vin pran tikè pa 10, pa 11. Ok, donk bal la te vrèman cho. Se pa yon klèb ki te full full, pa egzanp, menm jan Revolution Live, menm jan avèk Boston, etc. Men kanmenm, e Djakout li fè mwayèn ni nan Orlando pa rapò avèk bal yo te fè West Palm nan. Men Djakout li menm, donk li sòti byen Orlando. E lè w di soti byen, tankou èske ou gen yon apwoksimativman konbyen moun? M panse yo nan anviwon 500 moun e plis. Yeah. Yeah. Men se yon bagay ki pran nan ta. Men lè w di anviwon, ou konnen, daprè mwen menm, nan hype ke Djakout gen la, li pa reyisi. E bon, m ka konprann sa, men Pa rapò a West Palm nan. Wi, pa rapò a West Palm, donk yo fè gwo mwayèn yo. Ou konprann? Yo fè gwo mwayèn yo, men bon, se yon Djakout anraje, man. Djaz sa. Djaz sa ou pè li? Non, ba l vag. Mwen m di nèg yo sa, m ap fin prezante djaz la, epi apre sa, m pral nan VIP m dèyè a, e gon kote Roro di Aris panche. Bon, m pa konnen m te panche vre. Non, seri m te panche. Sa fè w panche a? Gon modèl fason Djakout ap jwe anndan sa Leroy, tonnè boule m bòdè. Li pa piti menm. Pa piti menm menm. Ah monchè. Kontinye ban m zen. M toujou di yon moun sa, kèlkeswa, dayè nou fè diskisyon sa la deja nan Pòt Ouvè, kèlkeswa djaz k ap jwe a djakout la, pa met nan tèt ou se djakout k ap bat ou. Yeah, retire sa. Ok, pa met nan tèt ou se djakout k ap bat ou. Se pèp la k ap bat ou. Ok? Paske djaz la ap jwe san fòse, Pouchon pa bezwen li, yeah, ok. Pouchon pa bezwen di moun yo fè sa, Polo pa bezwen di moun yo fè sa, Roro pa bezwen di moun yo fè sa, epi, brother, moun yo ap fè afè yo pou kò yo. Ou konprann men? San fòse. San fòse. Donk, m panse nèg yo fè yon bèl bal Orlando. Pi aprè, donk, nan landemen, Djakout pral monte Boston. Mesye yo te gen yon bal avèk la. Se premye match-up yo depi lè ke yo fè comeback yo a. E nan Boston, se la e gwo randevou a te. Gwo randevou a pou wikenn 11, 12, 13 lan. Donk se la, se sa moun yo t ap ret tann nan. Dayè, n ap wè, e se vre te gen yon pakèt aktivite k fèt pandan wikenn nan, men, e m ta ka di rezo a nan landemen, se te Djakout Klass la nan Boston. Malgre konsè Medjy a, wi l te bon, li fè efè l te dwe fè a, men nan demen lè w leve, e se kòmsi m ta di w se sèlman Djakout Klass donk ki te jwe pandan wikenn nan. Malgre tout aktivite n konnen ki te genyen pandan wikenn nan. Donk mwen gade tou lè 2 prestasyon yo, Klass moute, Klass bay yon bèl prestasyon. Mesye dayè youn nan avantaj mesye te genyen, yo kòmanse jwe bonè e moun yo te la bonè tou donk nan sal la. Konba sa t ap fèt nan Royal. Donk pwoblèm la, bagay k ap pede koupe la wi Leroy. Non. Bagay k ap pede koupe, ok, li retounen, li retounen. Li retounen, non, li retounen wi. M pa konnen si se pwoblèm. Non, m pa konnen si se pwoblèm entènèt. Donk, jan m di an, e moun yo te la bonè nan bal Boston an, bagay m t ap gade imaj yo. Klass se li menm ki kòmanse avan. Mesye yo jwe avan, fwa sa, m pa konnen poukisa. Men yo te chwazi jwe avan. Paske m pa konnen paske Djakout te jwe, jwe devan, jwe dèyè, se menm kout bwa a. Donk, m pa konnen si sa k fè sa. Non, men premye kalkil ki te fèt yo, premye kalkil ki te fèt yo, yo te di se Djakout ki ap jwe avan. E sa w te di nan premye kalkil yo? Wi, men aprè, donk se Klass mwen ki jwe avan. Atansyon. Ou konprann, se Klass mwen ki jwe avan. Petèt se yon chwa de Klass, se Klass ki fè chwa a, donk ki mande pou l jwe avan. E mesye yo te gen plis tan tou pou yo jwe. Klass jwe yon pakèt mizik. Mesye yo te kòmanse, m kwè yo jwe David, yo jwe Pou yon moun m ap mande, yo jwe My Painkiller, yo jwe David, yo jwe Dwat pou vini, yon ansanm de mizik konsa. Donk mesye yo fè ti show tou, yo bay ti frap yo tou. Donk yo pote yon Maestro Richie vin avèk yon chèz pou ekip Djakout lan. Li bay Pouchon ti chèz, m pa konnen se pou Pouchon te chita oubyen pou kanpe. E tou sa. Men aprè gon DJ ki pral vin jwe, m panse DJ a pa t alawotè ditou. Menm, menm. Monchè, m pa konnen non DJ a, men mwen twouve ke misye pa t alawotè ditou. Menm, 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 menm. Misye pa t alawotè ditou. Boston, Boston. E, monchè, m t ap gade, m t ap gade live, moun yo ap plenyen anba live la, Lex t ap bay li, moun yo ap plenyen anba live la. E menm Lewis tou, donk sou fowòm yo, Lewis t ap plenyen, mande kot DJ sa sòti. Donk, e, men pi aprè, Djakout, ki petèt te gen mwens tan, ou konprann, ki te gen mwens tan, anviwon inèdtan mesye yo te genyen. Donk nan inèdtan, mesye yo, mesye yo kraze anndan. Donk depi nan monte stage la sèlman, donk Pouchon, e li chanje, misye chanje anndan menn. Ou konprann? Misye, misye byen abiye, misye byen bèl. Brother, Nan byen abiye a papa, gon bagay pou m di papa. Misye look good, misye te bèl. Non, mesye. Sa gen, sa pase? Se, ban m di nou, Pouchon chèlbè, tande, Pouchon chèlbè, tout sa, tout sa Pouchon met sou li, ta, e poko sa non, tout sa Pouchon met sou li, fè l byen. Men nou pa kab di Pouchon, Pouchon te chèlbè. Men Pouchon, se ton la makakri nan nivo fashion. Kòman sa? Tou de jaune, Tande. Men, men, men se sa kon atis menm. Non, mesye talè. Pa lage l konsa Leroy. Men son atis. Tande, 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 tande. Tande byen. Ban m wè si m tande w byen. Pouchon, nou, nou, nou gon, nou gon envite espesyal nan emisyon jodi. Sa k bèl la, nan pòt ouvè. Nou gon gwo atis nan kay la. Yo pral rele anmwe. Ban m wè je sa. Èske w tande mwen? Nou tande mwen? Si yo pa tande m, m pral fè yo tande mwen. M ta swete tande w la mwen. Wi. Avanse non. Ou tande mwen? M tande w la. Èske w ap byen tande mwen? Yeah, m tande w. Ou kòrèk, ou kòrèk. Ah, ben, ok. Depi w tande mwen, sa va. Lè n ap pale de Pouchon, tout sa l mete sou li fè l byen. Men, kòm Pouchon chèlbè, l chèlbè deja. Apre sa, E m pa konn si se estaylis ki ap abiye Pouchon an, se makak k ap fèt. Se makak k ap fèt. M pa bezwen konn, yo mèt fache. Chans pou Pouchon tout moun konnen l gon kredi chèlbè byen kanpe devan djaz. Men se pa sa l mete sou li ki fè Pouchon konsa. Mwen mande Bondye de rat chaje m, de sourit frape m atè. Bagay tou de jaune Pouchon te met sou li ke m ap gade nan videyo a la, Pouchon te sal. Epi sa m di an m kanpe dèyè l. Mete yon bagay men longè, kounye a m wè yon videyo kote Pipo al pase misye nan betiz brother. Oh brother, tèl bagay, tèl bagay, tou de jaune, trase, koupe, 3 koulè, blan pase, kwaze. Pa gen bagay sa yo mesye sa se te se te makakri. Bon selon ou menm. Pouchon byen kanpe. Selon ou menm. Se premye fwa tout sa Pouchon met sou li pa fèl byen vre. Non dayè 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 misye nèk moute sou stage la epi moun ap rele anmwe. Rele anmwe paske se Pouchon k parèt li parèt avèk yon koulè ki vivan, ki jaune. Enben vwala. Men bòdè. Misye fon bagay ki rete lewa. Men bagay sa pa bon menm. Misye te mal abiye. Selon ou menm, li pa bon, selon ou menm. Tou de jaune nan sware konsa. Non. Ah. Non. E rad la m di w sal wi. Ah non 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 non. Jan rad la fèt ki sal, li pa Pouchon k sal non. Non monchè, non non non. Pouchon byen, ou pa tande m di w Pouchon byen kanpe. Talè, met bagay la sou. Non. Talè, ban m tounen. Mwen mwen di w non. Ou pa konprann kote m ye avè w la. Ou pa ka di l te sal. Kòman l te sal la? Misye te sal. Kòman rad la te sal la? Brother. Kòman rad la te sal la, Leroy? Aris. M pa konprann ou menm. Genlè w pa konn Pouchon. Men m pa konprann ou, kòman w di rad la te sal la? On bagay tou de jaune koupe, kole pyese. Pouchon se yon kole pyese l te al jwe bal la wi. Bal Orlando a wi. Son son look kole pyese. Dizaynè sa ta sipoze, yo ta sipoze bat misye. W ap pale de bal Boston. Boston an. M pa pale de lòt bagay yo non. M pa bezwen konn kijan misye rele. Misye, misye fè Pouchon ap fè makak. L ap tounen, l ap tounen. Ou konprann? Misye, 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 Pouchon al lage twòp, twòp tèt li nan misye. Kounye a m pral pran misye la, chak bal Pouchon ap jwe la pou se makakri sa l ap fè. Se de bagay kole pyese pou l ap plede mete. Li pa kole pyese monchè. Kole pyese nèt. Kòman fè kole pyese? Depi lè Djakout tounen la, tout sa Pouchon met sou li kole pyese. Ki sa w rele kole pyese? Sa rad yo ap ba l mete yo. Kounye a yo lage yon dènye foula jaune men longè. Bon, pito m pa pale, paske lòt mizisyen ka fache avè m, men menm m veye tout detay. Pou Chon, fashion sa te trè sal. Fashion nan bal Boston an. Selon ou menm. Wè moun ki nan fashion, ki abiye, ki konn wè stil, bagay ki ap fèt, gwo bagay, high level, konnen Pouchon te lèd. Kòm, erezman pou Pouchon, misye, li otomatik, li byen kanpe. Se Pouchon. E Pouchon depi sou kadans li l ap mache, w ap wè se Pouchon. Men apre sa, sa k te sou Pouchon, e malpwòpte. Nèt. Ok, m ka konprann. Fashion Police la debake isit la la. An nou avanse. Yeah. Sa n ap fè, n ap resevwa envite a kounye a, w ap oblije met laptop ou lòt kote. Hein? W ap oblije met laptop ou lòt kote. Nou pa renmen laptop mwen, laptop mwen tout sèvo bagay la, mesye. Atansyon. Non, pa gen pwoblèm. Non, men tande. Nou poko ka anonse, avan m anonse envite a. Non, pa konn ki envite n genyen, non? Non, talè m pral anonse l, l ap pake la. Bon, kounye a Lewa oblije, menm fò, sa fò jere m. Hein? Fò jere l mwen, please. Mèt, wè, mèt yon grenn m pa konnen. Oh, ok, ok. Ok, nou pral gon envite, men avan m pran envite a, mwen te bezwen fè analiz konkrè a. Sa k dwe pale sou toune ke m sot fè, ke m te prezan e pandan. Vwala, Zafèm a Paris. Zafèm a Paris. Mwen te rive a Paris nan vandredi, kote ke djaz la te deplase pou l al nan repetisyon. Mwen te gen chans rankontre avèk pwomotè yo. Se te yon gwoup pwomotè ki mete ansanm ki ap fè l. Te gen Bebe Mizik, te gen lòt konfrè yo ki t ap fè l. M pa t janm wè yon ensatisfaksyon nan ekspresyon vizaj pèsòn. Okontrè, yo te trè kontan. Mwen pa bezwen konn ki konfli k gen ann Ewòp avèk medya epi pwomotè ki ap fè bal. Petèt gen yon patizanri, gen moun ki gen dwa bèlen, an palan de bèlen oba oubyen lòt moun ki konn ap fè lòt aktivite. Men youn nan bagay mwen menm, mwen te konnen ke, e m te wè anchantman ke konpayi de pwodiksyon sa yo te genyen avèk prezans Zafèm. Mwen te prezan nan repetisyon, kote ke menm pwomotè sa yo te prezan nan repetisyon, e tankou lanvi etè la. Mwen te gen pou mwen, mwen te vin deplase al nan sonorizasyon. Pandan m al nan sonorizasyon, mwen viv tout preparasyon k ap fèt yo, backstage, eksetera. Men, youn nan premye konsta m te fè, yo te evite de pèsonaj piblik, de pèsonaj piblik, espesyalman, m pa konn kisa k genyen a Paris, se pa la m abite, se te an deplasman m te avèk Zafèm. Sa m t ap veye pou Zafèm nan, se te sa, kreye content ke nou ka wè pandan tout semèn sa yo ki disponib sou tout rezo sosyo. Mwen menm, m pa pral vin voye monte oubyen m pa t satisfè ou dis, men youn nan premye bagay, gen Olguin, madam sa m ap bat yon gwo bravo, ki te toujou prezan pou djaz la, ki te prezan pandan tout wikenn sa pou tout aktivite yo. Olguin, felisitasyon, e m pa ka tann pou m rive sou nou, pou m rive wè nou ankò. Te gen yon konpayi de son ke m renmen anpil, ke m ap salye, konpayi son sa ki te fè son pou djaz la. E m te renmen akèy la. E m felisite nèg yo. Talè wi. Paske li enpòtan lè w salye moun ki fè yon travay ekstwòdinè epi w di bon se konsa moun travay. M pa bezwen konn chif dafè la. Sa pa enpòtan pou mwen. Men mwen vle salye Sono Style, konpayi son ki te fè son pou Zafèm nan Espas Chevreuil ki te 11 oktòb ki sot pase la. Trè bon son, e chaje aparèy, bèl stage, limyè, bèl bagay ke nou ka wè sou paj e sou chanèl YouTube mwen yo, ki jan imaj yo ye ke m te itilize on grenn kamera pou m te jwenn rezolisyon sa avèk meyè son ke m te ka genyen. E m ap di mèsi tou a Thierry ki te enjenyè de son pandan ke m te panse Zafèm ap vwayaje avèk Guy Beauvil oubyen Jean Raymond, men petèt Jean Raymond te gen lòt dizon l ansanm avèk paske talè a la. Se Jean Raymond ki te fè son pou Djakout e Orlando. Orlando, bon li te gen lòt randevou ansanm avèk festival la ke l pa t ka ale, li te chwazi petèt fè tout gig sa yo nan wikenn nan, an Ewòp la li t ap on sèl gig. Felisitasyon. M ap felisite pwomotè yo tou. Men, m vin konstate, lè mwen rive nan klèb la, gen imaj kote ke nou wè gen yon ling moun, gen lòt imaj m pran kote ke m pase pa anndan m al pran ling moun ki gentan antre. E youn nan teknik m te itilize, m ap di yon pakèt moun tou, member a Ton Alèz mèsi ki wè ke m vwayaje, sa fè dèzane m pa vwayaje a djaz, Epi m fè yon trè bon travay, mèsi a Wood, mèsi a Wilmax, Mèsi a Raphaëla e Rafi Recreation e Creation. Mèsi a anpil moun ki rele m tou, ki te felisite m, fan club la, mèsi. E mwen te vle fè travay sa diferan paske lè w ale se pa just mete djaz la live la tou, gen de moman fò pou pran. E ke m reyalize ki reyisi. Mwen, lè m rantre, lè m pral antre a, gen imaj tou m kenbe pou mwen m poko mete, mwen te deja wè sa k ap pale nan backstage paske yo te vin entèdi des hommes de médias ki te byen presi pou yo pa t travèse nan pati kote djaz la t ap ret tann pou yo vini an. Djaz la te rive ozanviwon 11 è, 11 è edmi, ke m te la tou. Nou te dèyè a, sa k mesye ki te gentan antre al chita dèyè a tou, te gen yon entèdiksyon pou moun pa al annuiye yo, petèt ki genyen nan kontra. Men men m pa okouran de sa, m p ap rantre nan sa m pa okouran. Mwen menm menm kòm mwen te akonpanye djaz la, li te toutafè nòmal ke mwen ka rive nan ari a. Malgre sa, m pa twò rete nan ari a. Mwen te an mouvman pou mwen jere pati streaming nan, pati kote ke tout, pou m jwenn bon son an ke nou menm n ap tande. Gen anpil moun ki fè videyo nan telefòn. Vè minwi, anndan potko full. W ap tande Aris? A minwi, anndan potko full, mwen gen vin gon, mwen menm mwen di, oh! Espas Chevreuil sa m konnen an, men yo te pran pati ki pran 2000 moun nan. Pati ki pran 2000 moun nan vas, gen de moun tou ki konn espas Chevreuil. Se yon kote depi w gen 1500 moun ou rèd. E si w gen 800 moun, li pa 1000 moun, w ap wè l otomatik de youn nan videyo m gen ki disponib, nou ka al gade l, m pa pral pase okenn videyo isi a. E sa k fè mwen menm, mwen te make sure gon videyo nou ka tande vwa m ap di, mwen konnen nou pral pale. Epi m kite videyo sa ki dire 14 a 16 segonn mwen kwè, ki disponib yon pakèt kote, nan yon pakèt fowòm, paske m konnen ta pral gen pale anpil. Ta pral gen moun tou ki pral fistre, ki pral eksprime yo. Yo gen dwa. Mwen konnen kòm yon homme de média, m pa ka vwayaje avèk yon djaz pou m pral antre nan yon konfli avèk medya. Men gen yon bagay ki trè alamòd. M pa ka nan kont avèk yon nèg ki se gen dwa frè mikwo m, kit se woulib li pran, kit se pa woulib. M ap respekte l, le fè ke l kreye platfòm ni, li ka monte l fè emisyon, m ap respekte sa. Men dè kil saji de voye monte, fò m fè trè atansyon. Mwen menm lè konsa m ap itilize lòt teknik pou m montre ke sa w ap fè a se voye monte. Dayè m p ap janm gen tanperaman voye monte pou pèsòn, dayè m se youn nan nèg ki ka gade tout mizisyen, tout djaz nan je. Sa pou m di w la m ap di w li, ou fache, afè gade w. Dayè m se youn nan moun ki yo plis bòykote. Mizisyen pa vle dil avè m, yo rele pwomotè pa dil avè m, yo rele lòt djaz pa dil avè m. Men erezman m gon ti kredi k rete e ti kredi sa se konesans mwen avèk petèt m s on moun ki ka gade tout nèg nan je a. A minwi anndan potko full. Gon video ki disponib ke m mete, se lè sa mwen menm a minwi 5 ou 8, mwen sòti deyò a m al wè si gen moun deyò a nan ling ke nou ka wè fan club Zafèm nan poste. So, lè m dèyè a kote m te enstale a kote de Thierry a m mete on grenn kamera, se pou m te pran tout stage djaz la, men menm m ap pretann kilè volim moun ki ap devan djaz la rive bò kote m pou m detèmine ke sware a pral reyisi. A minwi 25, moun yo rive, dayè m gon kamera ki deranje lè tout devan de stage la, mwen te a nenpòt konbyen mèt de stage la, epi m wè moun yo vin rive la, epi gen moun ki ap kontinye antre, mwen di la, Zafèm pati pou yon sware a 1500 moun. Paske youn nan bagay m te fè, m al mande kapasite a, yo di m 2000 moun, mwen di, petèt aktyèlman la li a 900 konbyen, men kisa l ye, men kisa l ye. M pa pral presi nan chif, paske e pa sa ki te enpòtan pou mwen. Youn nan priyorite m, se te la sonorisation du groupe, kijan pèfòmans lan pral ye, èske moun ki fè deplasman yo pral enjoy. Men mwen menm pa rapò a kalkil kapasite klèb la, mwen m di m, you know what, ban m al wè kilè y ap rive bò kote Thierry enstale avèk mwen menm nan yon grenn kamera a. Wi m ka pran switcher m, mwen deplase m al devan, men m fon ti tan dèyè a pou m ret tann pandan 15 minit epi pou m wè ki konbyen pleyad moun yo ap antre. Moun te kontinye ap antre, epi lè m santi se si ke volim nan ka gentan depase a 1000, mwen kreye mwen chache stabilite kamera pou l pa deranje, Zafèm fèk derape premye mizik li oubyen petèt dezyèm mizik li pou l kontinye prestasyon li e nou youn nan premye mizik ki atire moun se paske yo nèg yo vin chanje e Coming Soon nan y ap jwe l an bolero ki te epate tout moun e tout moun ap rele anmwe. Pandan tout moman sa yo, moun ap rantre. Men te gen moun nan medya, gen yon ti mofo ki kouri monte pa lapèn. Se yon moun fou, wi. Misye fou. Tèt misye pa dwat. Tèt misye pa dwat. Ki kouri monte, ki ap bay chif, ki sesi, ki sela. Se dwa pa l, li gen dwa pale. Ke mwen menm mwen viv ki te bezwen pase dèyè a pou l al fè foto oubyen al fè videyo avèk djaz pou l montre moun yo te ansanm avèk mizisyen Zafèm. Zafèm pa t okouran. Evens ki se youn nan moun ki responsab lojistik la, li menm li bezwen liy van an pou moun pa al dekonekte, ki gon limit, kote ke mwen, yo ban m yon pèmi dotorizasyon pou mwen fè a chak 10 minit, m ka fè 3 a 4 minit pou m rete nan yon kònè ki tou prè a de kab. Ke konparison an mande, yo di, kiyès ki gen aksè a la? Yo di, Leroy gen aksè avèk yon fotograf, ki se lafanmi, kote ke depi m fè 3 minit m deplase, l ap tann 10 minit pou at least l al fè sa pou l fè a. So, mwen respekte prensip ke yo te bay la. Epi misye li menm, m p ap site non l nan emisyon an la, dayè pòt la pa ouvè pou li, m fèmen l, paske woulibè sa yo pa alamòd isit la. Lè l pase pou l al antre, sekirite bloke l paske misye pa t gen braslè ki valid pou l rive nan kare djaz la menm avan djaz la te pèfòme. Lè djaz la pèfòme, kounye a li al eseye pou l al fè yon videyo de djaz la, e Evens Nago di misye l pap ka rete la, misye yon ti jan ensiste, Nago make sure di no brother li pa posib pou rete la, ou pa gen otorizasyon si w pa gen tèl braslè de pèfòmans. Men te gen yon ti nyans antre koulè braslè pèfòmans lan avèk medya a. Se pa kòmsi medya pa t gon kote, gon lòt pati pou medya, but li menm li pa t vle rete nan pati ke yo fè pou medya, li te vle nan kare djaz la. E la yo pral fè sekirite fè misye deplase pou l sòti, li pa t bagay, li fache, li al pale avèk lòt moun nan responsab, li gen dwa fistre, li gen dwa fè sa l vle, li gen dwa di sa l vle, se lavi, but l ap kontinye. Men youn nan bagay m ap swete misye, ou gen dwa byen avèk de pwomotè, ou gen dwa ap fè djòb ou jan w dwe fè l la, ou gen dwa ap eseye fè balans, men pa ap di moun pral voye monte oubyen moun ap eseye voye monte pandan w ap voye monte. Mwen menm, li lèd pou m ta parèt la a, pou m pral di ke Zafèm te fè 2000 moun, Zafèm te fè 3000 moun, oubyen Zafèm te fè 200 moun. Men, ou pa ka gen de imaj ki disponib sou paj mwen, sou paj Zafèm, sou fowòm, eksetera, pou w rete nan yon diskou de 800 moun ke Zafèm pa fè 800 moun. Ke w al pran pòz w ap pran pou pwomotè sou pri Zafèm al jwe an Ewòp. Dayè, se pa sèl Zafèm ki jwe a pri sa a. On djaz w ap sòti isit pou ale an Ewòp, gon frè. Djaz jwe an Ewòp pi chè ke tout lòt kote, oubyen djaz jwe chè Ozantiy, e mwen si ke mizisyen sa a ki pral vin la, se yon lejand ki pral vin la, m ka poze l kesyon an pou nou, misye ap pake disi kèlke minit la, ban m gade, pou li ka prezan. Epi menm li menm m ap poze kesyon an pou li, pou nou konnen ke reyalite Ewòp la, men kisa l ye, gon chif dafè. Chif dafè a dwe respekte, e pa mande Bondye ou gen biyè, otèl, eksetera. Wi depans yo anpil, men ou ka, se oubyen w bweki vent, oubyen w fè le maksimòm, oubyen w al dèyè benefis la kanmenm, men sa pral depann de djaz la, volim nan, plas la, si w ap fè yon chif, w ap fè yon chif. Mwen menm, m pa ka bay yon chif presi. Men menm daprè zye pa m, m te di l nan premye live m te fè lè tout moun ap voye monte, ke m te ka, e kòmsi m te wè nan yon espas de 2000 moun, pa rapò a videyo, jan m te wè moun yo te anndan, e difikilte pou m te sòti de kote m te enstale a pou m pase, li te trè, trè kwense. De 2000 moun nan, m panse sa petèt li ta 1500 moun ki te la. Ou konprann, Aris? Pou pi piti moun ke Zafèm fè an Ewòp, daprè mes yeux, daprè kalkil, daprè tou ke m fè de VIP sa a a lòt VIP yo, kijan moun VIP lòt bò yo t ap fete, moun ki de sal la, egzakteman, kote m te kanpe a, videyo ke m mete yo, ke m poste yo, li pa ka pi ba ke 1000. M pa pral di l te rive 2000. Petèt kounye a yon moun ka gon kritik sou espas Chevreuil lè yon bal al fèt la, ou twouve l yon ti jan twò piti kounye a pou yon gwoup. Kounye a yon moun ka plis mande w mete l nan yon lòt sal ke al jwe nan espas Chevreuil. Men kòman il le fè ke le fè ke w pa gen pwomosyon yon bal pou just paske w gen pwoblèm avèk Zafèm paske w pat kominike ansanm avèk Reginald oubyen Dener Ceïde yo menm ki t ap regle afè pa yo. Nèg sa yo se chita nan kò yo ap regle afè pa yo. Dayè, pandan 7 sware la, Reginald vin kreye yon bagay ki rele Chan Jak. Paske l t ap bwè chanpay e Jak Danyèl li rele l Chan Jak. E menm nan bal la, nan live, w ap tande l ap di, e Chan Jak bon, tèl bagay, whatever. So, mwen menm, m pa pral rele pwomotè pou m di pwomotè konbyen l te fè, ki pèt, ki sesi, ki sela. Men on pwomotè tou, an majorite fwa, lè ou menm kòm medya, ou te gon deal avè l, ou te konnen ou te gen espwa oubyen ou t ap travay kredi pou touche apre siksè, sa ka rive l pa vle w konn chif li. Sa ka rive on pwomotè kache chif li. Sa ka rive pwomotè a di l p ap ba w chif la. Men ou menm pa presipite just paske ou bezwen voye monte, paske ou pa t twò kole sere avèk on gwoup pou al eseye ba l frap sou nonb de moun ki te prezan nan sware. M pa pral egzajere pou m di ke Zafèm te fè 1800 a 2000 moun, men nan yon espas ki gen, ki ka pran 2000 moun, m panse ke Zafèm fè 1400 a 1500 moun. Paske gen biyè k peye, gen k pa peye, gen fanmi, gen zanmi, e se te yon gwoup de pwodiksyon ki te mete ansanm pou yo fè l. O nivo de vant, m pa konnen, m pa t poze kesyon, men m pa t gen okenn regrè nan zye okenn pwomotè ozanviwon 2 zè, okontrè yo te trè kontan, yo te gen dè sponsò, yo te trè jwaye, mwen te wè ki konvèsasyon yo gen avèk Zafèm, men youn nan dènye bagay pou m konkli paske m pale twòp, Se t on sware reyisi pou le groupe Zafèm. Zafèm ba on prestasyon hors pair, Zafèm fè moun yo viv, pa gon moun ki te goumen, pa gon moun ki te plenyen lè Zafèm di tout moun al lakay yo, tout moun kontan, kit ou nan VIP sa, e nou ka jwenn rezilta sou sa k poste yo, sou on grenn videyo ki gon krak paske m fè l nan telefòn, e m te twò prè, se videyo Dener avèk on dènye kout gita misye ap fè kote misye ap transfòme, misye ap vwayaje diferaman, misye ap fè on lòt travay, ke mwen menm mwen te vin, se premye videyo m te poste pou m te atire atansyon moun yo, ki te on travay e byen kalkile, tankou e ke m fè, e bon, petèt se chwa pa m, mantalite pa m ke m fè l konsa, men m panse ki reyisi, e mèsi a tout moun ki like, ki renmen travay la, nou ka wè ke gen moun ki di m te dwe mete logo pa m, men vwayaj la, deplasman nan se te avèk Zafèm, m panse li te toutafè nòmal pou content yo, on pati de content yo a 70 pousan te rete pou Zafèm, e sa m ap gen pou m itilize yo, rete pou mwen, pou fanatik yo, pou platfòm pa m, but at least ke moun yo, an rezime, pral dekouvri ke le roi Tonalèz pa t deplase pou anyen, le roi Pòtouvè pa t deplase pou anyen, men lojik ki t ap fèt. Mwen menm, Zafèm pa full a krake espas Chevreuil, men Zafèm fè sa pou l te fè a, se te yon prestasyon ekstwòdinè. Pou mwen, max te gen 1600 a 1700 moun ki te prezan nan espas Chevreuil. Alez. Vwala, mèsi anpil Leroy pou tout detay sou Zafèm ki te a Paris wikenn 11 oktòb ki sot pase la. Donk, an tèm de pèfòmans, m pa kwè moun yo repwoche anyen ditou. E nan videyo ke mwen te gade yo, m wè nèg yo, yo menm yo mete anpil moun deyò. Petèt gon pakèt moun ki ta pral atann ke yo ta pral fè menm sa yo te fè deja pou la premyè fwa ke yo te ale a Paris, yo te fè yon back to back la. Men non, li p ap janm ka sa. Sa pral depan. Ou konprann? De ekip k ap fè l la. E sa ka rive ekip ki te fè l deja, donk se pa li menm ki vin fè l la ankò. Estrateji yo pa menm. Ok? Men sa ki enpòtan, donk Zafèm ki te ale premye fwa, donk se pa menm Zafèm sa k tounen lòt bò a. Men youn nan bagay tou m bliye tou, youn nan bagay ki te atire atansyon, paske pa bliye mwen menm a Reginald, nou sòti nan vandredi pou n t al fete ansanm avèk David e David, David B. E m wè yo kritike anpil paske misye al pran mizik Le Plein an menm jan l konn Reginald konn pran l lan. Men yo bliye ke Style Groove se youn nan djaz ki entèprete Le Plein. E egzakteman sa David fè, David B fè a, se sa l konn fè. Tout moun t ap pretann pou l te fè menm sa l te fè nan mizik Ayiti e Klass la. Men pa bliye, l'artiste fait ce qu'il veut. Ou konprann? Gen de fòse, nou twò egzijan dèfwa. E m ap felisite Style Groove. M gen de videyo m gen pou m poste pou li ke e pou Style Groove. M panse si aktyèlman gen yon djaz ki reprezante Paris, li rele Style Groove, David B avèk lòt chantè a. Y ap byen jwe tou, wi. Y ap byen jwe anpil. Yo gen yon Favo Night. Fake Favo Night. Yo te jwe an Swis. Bon, m panse nèg sa yo ka fè Kenny Demang regrèt ke l kraze Favo Night. Non, Kenny, nèg yo ka fè Kenny kouri tou. Ah bon, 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 Fafa ka m ta moute a Paris. Fafa ka m ta moute a Paris. Non, se ye, papa. Yo move, wi. Avèk menm mizik fake la, wi. Brother, mwen menm, mwen pran plezi m, mwen jwe mizik sa a deja. E m ap pale de fake lan. So, ke Jazz David B a Still Groove, yo te an Swis, lè sa yo t ap entèprete l, brother. Bagay anraje nèt. E move anpil. On ti pla. Ah, move anpil. Nèg yo pa respekte mizik la. Epi, ou konn sa k dwòl la? Epi vakam, vakam pa mete sik la. E m fè yon ti pale ak Kenny yè, pandan m ap fè show, m te rele misye, paske m t ap jwe yon janba live. On janba Fabona lepòk. Move anpil. Epi kounye a m di kèt fòk nèg yo mete mizik sa nan playlist vakam nan. Bon, se peye m peye yo, m ap peye yo. W ap peye yo pou yo mete l nan playlist vakam nan. Yè m ap pran yon modèl plezi, man. Pandan m ap fè show, m ap jwe live sa, man. Li anraje, man. Ah, di m la. So, fò nèg yo mete l. Se peye m peye yo, fò m ka peye yo pou nèg yo mete l, wi. Depi, oubyen depi vakam ap jwe? Depi vakam ap jwe, fò yo peye l. Fò yo peye l. Men si yo pa mete l tou, m ka monte anlè a, m dekonekte yon fil. Èske w konnen youn nan sipriz ki gen jodi a, se yon mizisyen vakam l ap ye? E, bon, m ta swete kibòdis la oubyen lòt, oubyen Jean Yves, oubyen Ti Li gen dwa Kenny, li gen dwa Ti Chout, gitaris la, li gen dwa. M pa ta swete l Kenny. Ban m ekri pou m wè si kiyès li ye. Ban m ekri pou m mande si misye rive. Ok, mande pou m wè. Pandansetan. Paske m ta swete. Men li wa fò jere bagay la mwen menm. Wi, m pral jere l. W ap boykote m depi talè a. E wi, m pral jere la, men talè m ap kontwole. E m salye Gérald Calico. Nan 2 minit, nan 2 minit, nan 2 minit. Hollywood Live, pa bliye 9 novanm isi a ap gon brunch. Donk se Mood. Mood de Sendez ki djaz sa ki ap la. Djaz serye. Djaz serye k ap jwe trè byen. An pasan gen on, m pa konnen, on chanèl YouTube m wè ki rele Konpa Groove ki fè on mix live. Live, youn nan mizik Sendez te jwe la, yo mete l ladan l. Wi, youn nan live nou yo. Oh, li move anpil. Li move. Donk, 9 novanm, randevou avèk Mood bò isi a. Donk, nan on brunch depi 2 zè nan aprèmidi. Donk, n ap tann tout moun vini enjoy, mennen zanmi nou, mennen moun nou, vini fete anndan Hollywood Live. Se pral 9 novanm. Bò isi a avèk Mood, se Mood k ap asire animasyon an. Se Blue Jeans, right, Top Blue Jeans, se la Kaliko di m, Brunch Day Party. Donk, djaz k ap pèfòme, se Mood k ap pèfòme, DJ Samy epi DJ Magic Sound. Donk, 45 dola. E manje a ladann. Ou konprann, manje a ladann. Epi, w ap ka bwè, w ap ka enjoy ou. E dimanch k ap 9 novanm lan, anndan Hollywood Live, kote nou ye a la menm, kote pòt ouvè ap fèt la. Ou konprann? Se la. Epi aswè a, e se pral anivèsè Radyo Fusion, e ap gen Klass, ap genyen Harmonik, ap genyen tou, e Kenny Haiti k ap nan Revolisyon Live. Donk pou on bèl sware, e mèsi Lewa, on bèl sware, e n ap tann tout moun vini fete aswè a nan Revolisyon Live, se pral anivèsè Radyo Fusion. E ki lòt? 26 novanm, bò isi a, Thanksgiving. Oh, bèl fèt. Kreyòl la vibe. Manman. E Kaliko Production epi Sweet Koupe ap prezante nou anndan Hollywood Live. Kote pòt ouvè ap fèt la menm, anndan Hollywood Live nou ye la. Gen anpil moun k ap difisil pou konnen se anndan Hollywood Live. Men 26 novanm pou Thanksgiving nan, anndan Hollywood Live menm ap genyen Kreyòl la epi Vibe la menm. E la l ap fèt. 26 novanm, tout moun envite, vin fimen wouka nou, vin bwè. Dayè, e n ap fè yon ti rabè pou moun yo sou boutèy yo. E kòmanse rele, donk, pou nou pran VIP nou, nou konn nimewo deja. Donk, pou nou rele, pou nou kòmanse fè VIP nou pou 26 novanm avèk Vibe epi Kreyòl la anndan Hollywood Live, se pral pou Thanksgiving. Pou Thanksgiving ankò, bò lakay mwen, ap genyen Rutshelle Guillaume epi New Doré k ap nan Town Plaza sou Lee Boulevard la, 3020 Lee Boulevard. Rutshelle Guillaume epi New Doré avèk DJ Nelo Mix. Donk, rele pou nou pran tikè nou, kontakte Neveno, Vlad Enjoy, tout ekip lan, Chalo ki resi fè yon gòl semèn sa a aprè 1 an, bon bagay. Ki gòl? Donk, nou pral byen fete 27 novanm nan Lehigh avèk Rutshelle Guillaume epi New Doré DJ Nelo Mix. Ok. Nou pral pran kiyès, e kiyès ki rive la a? Ah bon, talè. Gen, gen, gen. E ou k anlè oubyen? Ok. Hein? E ou k anlè? E ou k toujou anlè? W ap mete m? Mete m anvan. Gen, gen, gen. Non, si w mete m, y ap prè. Non, pa prè. M ap fè l pase la. Enben, y ap prè m wi, jan m. Non, non, frè m, mete, mete. Y ap pran bò. Bon, aprè. Non, non, m pa kwè. Non, non. Gen, gen, gen bèl plas bò kote. Yeah, misye ap vin la, misye ap pase la. Ou mèt vini. Oubyen fè konsa. Men, ok, ok, ou mèt pase la, pase la. Ou mèt pase devan. Ou mèt touche pye m, pa gen pwoblèm. Gen, gen, gen. Non, pa pwoblèm, pa pwoblèm. Si w pale, y ap konnen ou k la menm. Ou pa ka boykote show a konsa, monchè. Pa boykote show a menm. Yo pa bezwen wè se ou. Se kounye a pral gen show. Epi la, tu peux mettre normal, normal. Ah, yo gentan wè l. M te di yo ap wè. Yo gentan wè kiyès ki la. Se kounye a pral gen show.